Bonsole, bonsole a pèp ayisyen nan lemond, espesyalman ann Ayiti. Mwen salye pèp vanyan sa a nan non zansèt yo, espesyalman Anpayè Jean-Jacques Dessalines. Mwen di ayibobo awochenago avèk tout potorik orijinèl zansèt aborijèn, endijèn zansèt nou yo. Mwen di nou mèsi, chapo ba pou nou. Kòm toujou. Non mwen se Boukman, bò kay Manbo Inan. Mwen te gen plan pou m fè ti videyo sa, ti odyo sa, avèk de twa PowerPoint slides. Pou m te pote klarifikasyon avèk jan de avoka bò katedral sa yo m ap gade ann Ayiti. Ni aletranje tou, paske Ayiti ap soufri twò lontan, pa gen youn ladan yo nan konze sa yo, nan trèt sa yo ke paran yo te fè yo, paran yo ki te fèt ann Ayiti, sa k te pran bato ki te kite ann Ayiti sou Divalye, kounye a ki vin nan ap viv nan peyi entènasyonal nenpòt kote yo ye a, si pitit yo chwazi pou yo avoka, men se orijinal pitit tè Ayiti yo ye. E sa k fè m pi tris, sa k fè m plis mal, se lè m wè yon avoka bò katredal sa yo ann Ayiti k ap ouvè gòj yo devan yon mikwo, k ap goumen nan yon ti bout chanm kote yo tout ap mache avèk yon valiz nan do yo, k ap chèche moun pou y al reprezante devan yon kò malfektè, yon kò jij kriminèl ki pa respekte lwa peyi a, ki pa konn konstitisyon peyi a, y ap vann menm nanm yo avèk entènasyonal, ni nasyonal pou yo ka detwi fiti peyi Ayiti. Kesyon m ap poze tout avoka sa yo ann Ayiti, èske nou konnen tout peyi entènasyonal gen yon gwoup avoka ki reprezante pitit peyi a nan lemond antye? Si nou pa t konn sa, fòk nou retounen lekòl. Konbyen nou menm ki sa, ki konnen lwa of Ma'at, lwa of ansyen Kemit zansèt nou yo, inivèsèl lwa la, lanati, ki reprezante espirityalite ansyen zansèt nou yo gen pou nou avèk univers la. Nou pa sèlman imen sèlman k ap viv nan planèt la. Gen tout lwa yo nan planèt la. Fòk nou balanse yo. Fòk nou respekte imen, animal, plant, lanati, tè sa, avèk tout moun ki bò kote nou. Kesyon m gen pou avoka bò katredal sa yo, ki toujou ap nan yon ti kwen, ki toujou avèk yon bann jenn gason ki ta renmen, k ap rele tèt yo jounalis, ki toujou ap poze keksyon tèt anba. Avoka k ap ouvè gòj yo, k ap di tonnè boule m, tonnè kraze m. Avoka ki toujou ap bay tèt yo glwa, yo se gwo avoka, yo se gwo reprezantativ, ki pa konsyans, ki pa legal, ki pa konn anyen nan konstitisyon peyi a, avèk regrèt. Ok? Mèt Dorval te fè pati de nou, ke m tande ki te yon gwo bawo, ki te reprezante yon gwo bawo ann Ayiti. M pa menm kwè Mèt Dorval te respekte konstitisyon 1805 la. Paske Ayiti gen yon sèl konstitisyon, ki se 1805, anpayè nou yo, zansèt nou yo, ki te gen nanm sou yo, ki te gen yon espirityalite fòs manbre sou yo, ki te ba nou. Paske yon konstitisyon peyi se batistè peyi an. Konstitisyon pa konn chanje, ou ka amande konstitisyon. M ap viv Ozetazini plis ke 30 an. Yo chanje konstitisyon sa a Ozetazini plizyè fwa, yo pa chanje l non, eskize m, yo amande l, paske ou pa ka chanje konstitisyon. Pou nan nivo Ayiti ye jodi a, nou kapab, nou gon dwa pou n amande konstitisyon yo paske se yon pèp ki vin ap viv san moralite, san konsyans, tout moun di sa yo vle, tout moun fè sa yo vle, pa gen anyen ki respekte an Ayiti ankò. So, se nòmal, lè fini nou vin avanse avèk kesyon teknoloji a. Fòk konstitisyon yo, konstitisyon 1805 la amande, paske jan de Ayisyen otantik nou te genyen lè zansèt nou yo te la, menm avan Divalye, CIA sa a ki t ap travay pou Ozetazini pou m rive Ayiti kote l ye la avèk bann konze trèt sa yo rive sou Ariel Henry, m pa kwè e ki pa t gen respè pou okenn enstitisyon, moun ki edike, paske pifò pwofesè nou yo te pran egzil poutèt Divalye, paske Divalye te plis adore li avèk moun sòt yo. Pa gen moun ki sòt non, men moun ki pa gen respè pou edikasyon, se avèk yo Divalye te plis mete l. E avèk regrè ti pè Aristide lan fè menm bagay. Li vin mete l avèk moun ki pa gen respè pou vi moun avèk edikasyon. Pa gen anyen ki chanje paske li t ap fè travay mèt li. Depi yon moun se nan legliz ou ye, se pè ou ye, ou pa ka gen konsyans. Paske w ap toujou renmen pèp sa a pou l ap met ajenou devan w, pou l gen yon kwi nan men l k ap mande toutan, olye pou di l se fout travay pou l travay, pou l viv byen sou tè sa a. Ayiti gen yon egregò ki nwa avèk wouj. Ayiti gen yon amoni ki se de lyon avèk yon kòk poul. Ayiti gen koulè drapo l ki nwa avèk wouj. Se pa kesyon Moïse Jean Charles. E drapo sa a te la avan zansèt nou yo, menm anpayè Jean Jacques Dessalines. Ale fè istwa nou. Tout achiv istwa Ayiti, w ap jwenn yo an Ewop, an Frans, Ozetazini, nan Kongrè, nan UK, si se pou an Ayiti, se bouda nini. Dayè, ti rès liv nou te genyen an Ayiti yo, mouche sa a ki te rele Divalye a te boule yo. So, kesyon m gen pou nou, nou menm bann fo avoka sa yo, kisa nou fè moun k ap fè manti, k ap kreye pwoblèm, fo jounalis, fo moun k ap rele tèt yo, yo reprezante sa nou rele human right lan, tankou moun tankou Pierre Espérance yo, e gouvènman sa a ki pa pou Ayisyen, polis lan, fo lame a, ti mesye sa yo, yo detwi, yo met zam nan men yo depi lè yo timoun piti nan fè paran yo ap viv nan mizè, ki wè se yon zam pou yo kenbe nan men yo, pou yo fè travay moun ki vle detwi, elimine Ayisyen. Ki lwa ke nou te kreye pou sa pa t fèt? Ki lwa ki te kreye nan Sena a lan pou tout kriminèl ki soti aleksteryè peyi an pa antre vin fè sa yo vle nan peyi a? Pa egzanp, legliz, fo pastè k ap soti aletranje, pè, òganizasyon Nasyonzini, FMI, tout kriminèl k ap viv aleksteryè peyi an ki konnen Ayiti se yon savann, se la pou y al fè richès yo. Ok? Ki lwa nou te kreye pou ti jenn gason, ti jenn fanm k ap vyole, ki te vyole anba MONUSCA? Ki lwa nou te kreye pou Clinton ki vòlò tout lajan peyi an avèk madanm li, avèk tout ras jenerasyon li yo, Biden, Obama? Ki lwa nou te kreye pou ministè k ap travay pou Dominiken, ajan doub pou detwi Ayiti? Kisa nou fout itil Ayiti? Ki lwa nou kreye pou kourikilòm peyi an m ap gade an Ayiti ki pa pou Ayisyen? Kòman w fè yon jenn gason, yon jenn fanm fè tout edikasyon l an Ayiti avèk liv yo kreye espesyalman pou zonbifye pèp nou an, epoutan menm si yo antre an Frans, kote yo pale lang franse a, yo pa ka travay sou pwofesyon yo. Se taksi pou y ap fè, se dyòb sal pou y ap fè, paske yo pa rekonèt edikasyon yo a. Kilè n ap pran reskonsablite nou an Ayiti? Sispann avèk avoka abolotcho sa yo, sispann avèk avoka trèt sa yo. Sa se yon ti mesaj mwen te pote pou nou. E tire, kòman fè se toujou sou Napoléon n ap prete sèman? Nan tan nou ye la, nou pa respekte lwa balans maat. Nou pa respekte vi moun nan peyi an. Moun yo ap viv nan mizè, y ap viv nan kras. M ta swete n al reflechi. E sispann parèt devan mikwo ti jenn gason, jenn fanm sa yo k ap chèche fè de goud nan lari an e pou y al pote bay mèt yo. Ni m tou gon mesaj tou pou nou menm ti jenn mesye sa yo. Sispann. Sispann avèk bagay jounalis sa, paske Ayiti pa gen jounalis. Ayiti gen yon bann konze, yon bann trèt. Si nou bezwen aprann jounalis pwofesyonèlman ki gen etik lakay yo, lè n ap refè Ayiti, rebati Ayiti, lè sa n ap mete tout kritè yo pou kisa ki reprezante yon jounalis, ke pou nou travay pou peyi an. E nan nenpòt fil ke nou chwazi pou nou pratike jounalis. Paske jounalis se pa kesyon wololoy fè zen. Dayè nou pa respekte kritè yo, nenpòt, menm si yon chyen mouri nan lari a, nou mete l nan social media la. Èske nou wè lòt peyi yo ap fè bagay konsa? Èske nou wè Sendomeng ap fè sa? Èske nou wè peyi etranje yo, CNN, ABC News, Fox News? Se menm koranpi a yo ye, men yo p ap vann peyi yo pou sa ki sal. E se pa bon yo bon non. Se tout peyi ki gen yon pakèt krim ladan yo, men yo p ap bay enfòmasyon sa avèk piblik la. Ayiti pa pi mal ke lòt peyi mwen wè n ap vann, jan n ap vann Ayiti a non. Ayiti pa pi mal pase sa. La nan Meksiko, la nan Jamaica, se yon peyi ki tèlman danje kote pou moun viv. Men nou anpil nou menm nan bay fo enfòmasyon, nan mete vye imaj nan peyi an, nou vann Ayiti trè lèd, trè sal nan peyi an. Ok? So, m ta swete nou pran leson nenpòt moun ki ta pral jwenn ti bout videyo sa. M retounen sou avoka bò katredal yo. E sitou nan Gonayiv, sa se yon gwoup kansè, paske se lèd, menm lanbè. Nou konn ki dega Lanbè fè nan Sena a lan, li di w gen 25 an l ap travay pou gouvènman entènasyonal la ki se yon trèt. Nou wè Frantz Elbé gen plak lakay li kote li resevwa nan men anbasad ameriken paske li fè djòb sal yo pou yo. Ok, for Homeland Security. Nou tout se trèt, nou tout se konze. Pa gen nou youn ki respekte dwa ayisyen, ni aleksteryè, ni a enteryè. Pa gen nou youn ki respekte sante pèp sa a. Nou konnen afè dominiken k ap voye san ki gen kontaminasyon ale vann sou mache a an Ayiti. Manje pwazon y ap voye bay pèp la. Ayisyen k ap fè sa yo vle sou fwontyè la. Ayisyen k ap kraze, brize, ki pa respekte lwa tè peyi an, ki pa respekte travay zansèt nou yo te fè yo. Konbyen nou menm ki fè respekte sa? Konbyen nou menm ki fè peyi entènasyonal yo, ki dwa yo, lè nou ba yo yon kote nou aksepte pou yo gen relasyon diplomasi ansanm avèk yo? Konbyen nou menm ki fè yo konnen dwa sa a, fòk yo respekte l an Ayiti? Konbyen nou menm ki fè yo konnen yo pa ka antre nan enjerans politik peyi a? Konbyen nou menm ki edike timoun yo? Tout konstitisyon ki fèt apre 1805, li ilegal. Se konstitisyon kolon fè pou li menm piye Ayiti. Èske nou konnen konstitisyon 1805 la pa gen okenn etranje ki ka achte tè an Ayiti? Menm marye etranje pa sipoze marye avèk Ayisyen pou panse ke li ka gen tè nan peyi a. Se pa yon jwèt li ye. Ok? Nou pa ka kondwi pèp sa nan erè toujou. Si te mwen menm nou menm, si se mwen nou menm, pa pale nan figi moun ankò. Yeah, se tris, m konnen sa avèk ti bout papye sa nou gen nan men nou, n ap mache defann tèt nou pou nou ka manje. Pase avoka, mwen menm, mwen te vle pou se tèt mwen pou m te ale travay pou Human Rights. Sa vle di nan Nasyonzini. Lè m vin wè Nasyonzini se yon koranpi yo ye, m di m pa gen peyi mwen pral detwi pou benefis Ozetazini. Mwen chanje e nan pati sa a, mwen pran edikasyon k ap itil tout moun lè m ka antre an Ayiti. Ebyen, nou menm, kisa nou fout itil peyi a? Ki lwa nou fè pou organ trafficking, pou moun k ap pèdi lavi yo, pou depite, senatè k ap voye trèt lanmò bay moun, k ap di sa nou vle? Nou toujou ap refere de lwa Ozetazini. Kisa nou konnen de lwa Ozetazini? Ozetazini pa gen lwa. Konstitisyon Ozetazini an, se nan konstitisyon Ayiti a yo kopye l. Menm konstitisyon orijin peyi an pa an Ayiti. Sispann refere de kolon, de blan, moun sa yo pa anyen, yo pa moun, yo pa gen nanm sou yo menm jan avèk anpil nou menm pa gen nanm sou nou. Nou pa moun. Konbyen nou menm ki te defann Prezidan Moïse apre yo asasine l lakay li? E nou konnen, konbyen nou menm ki fè pati nan fè manifestasyon pou nou te detwi Prezidan Moïse? Menm si m konnen se sistèm nan ki te mete l la pou l te fè travay li, travay yo, men nou wè nan dènye minit kòman li revòlte pou l te bay pèp la, pou l fè yo konnen men sa k ap pase nan kizin nan. Men nou vle, nou manje l, nou detwi l, jounalis, fo jounalis, koranpi, trèt yo. Konbyen nou menm ki konnen Ozetazini envèsti milyon, milyon de dola pou kite nou nan fènwa, pou kite nou mal enfòme avèk fo jounalis mafya sa yo n ap gade nan radyo yo. Tout radyo yo nèt, depi sou Liliane Pierre Paul, depi sou Divalye. Èske n konnen Divalye se te yon CIA l te ye pou Ozetazini? Konbyen nou menm ki konnen Ariel Henry fè pati nan detwi kochon nwa nou yo? Tout se CIA. E pa tonton Konstan sèlman nou konnen. Konbyen nou menm ki konnen, ok, Michel Martelly gen paspò citizen ameriken, kòman fè l vin prezidan? Konbyen nou menm ki konnen madanm Maniga se yon lòt trèt ankò li ye ki danje, pi danje pase Ariel? Ok? Konbyen nou menm ki pale de tout dega André Michel ap fè yo, tout menas li t ap fè sou vi moun, tout moun k ap mouri nan kominote a, jenn fanm, jenn gason k ap pèdi lavi yo? Konbyen nou menm ki pale pou jenn gason sa yo gen dwa a nouriti, gen dwa a edikasyon, gen dwa a travay, gen dwa pou yo envèsti avèk tèt yo, gen dwa pou yo jwenn tout sa peyi an gen pou yo? Konbyen nou menm ki fè respekte anba sousòl Ayiti? Konbyen nou menm ki konnen etranje k ap vin sou lanmè nou yo, k ap preche tout pwason nou yo, e pèp ayisyen pa menm gen anyen pou yo manje? Konbyen nou menm ki fè respekte afè relijyon pèpè sa ki an Ayiti an, paske nan konstitisyon nou an, okenn relijyon pa gen dwa foure bouch yo nan politik peyi a. Paske sou zansèt nou yo pa t gen kesyon relijyon. Desalin te asèpte tout moun avèk espirityalite pa yo, men ou pa gen dwa pou antre, pou pale pou Ayiti nan konstitisyon peyi a. Konbyen nou menm ki gen, konbyen nou menm ki konn sa? Konbyen nou menm ki konnen tout sòt de malpwòprete k ap fèt an Ayiti, yo pa sipoze fèt? Tout moun sipoze respekte lòt, respekte kominote a, travay an konbit, travay an fanmi pou etire Ayiti nan sa l ye la, pou nou prepare pou lòt jenerasyon k ap vini an. Nou pa fè l. Nou pa respekte sa. Non. Men nou fout mechan. M ta swete nou jwenn ti bout odyo sa a pou nou sispann ranse, radote, kondwi pèp la nan erè nan tèt moun, sitou nan Pòtoprens. Nou pa moun. Konbyen nou menm ki konnen pa gen okenn entènasyonal ki sipoze al arete pitit peyi an vin mennen yo jije isit Ozetazini? Yo pa gen dwa sa. Ayiti pa fè yon pati state Ozetazini. Ok? Èske nou konn sa? Èske nou konnen Ayiti pa gen anyen ki an rapò de li menm avèk tout vye konstitisyon tèt anba sa yo n ap radote nan tèt moun tout jounen? Paske se konstitisyon pou benefis yon bann Arab, yon bann Siryen, yon bann Lebanese, avèk yon bann ti gwoup Ayisyen mafya, konze, ki foure tèt yo nan tout zak. Kounye a, Ozetazini gen dosye sou yo, Sendomeng gen dosye sou yo, paske lè y ap kouche ak ti jenn gason, jenn fanm ki gen moun, ki yo bezwen po klè menm jan ansanm avèk yo, yo videyo yo, e sa fè yo pa ka pale pou Ayiti. Ok? Yo gen dosye yo, yo gen tout sòt de dosye. Dayè, telefòn sa n ap pale a, tout sa n ap di an Ayiti, yo rekòde l. Ozetazini gen antèn li, menm si jan w wè Ayiti sal la, menm si gon yon epeng ki tonbe an Ayiti, yo ka wè l nan Pentagon Ozetazini, ni anbasad ameriken. Èske nou konn anbasad ameriken se yon baz militè li ye? Konbyen nou menm ki konn sa? Kilè n ap eklere pèp la? Kilè n ap di pèp la pa vann tè pou paspò, pa vann tè pou viza, pa kite peyi an pou al Sendomeng? Konbyen nou menm ki reprezante pèp la nan Sendomeng lè Ayisyen, lè y ap maltrete yo, lè y ap pipe yo an Ayiti, lè y ap maltrete yo sou konn poul ki koke sou do kamyon, y ap pipe an Ayiti? Kilè n ap fè travay nou? Si se mwen nou menm, fèmen bouch nou, pa pale pou Ayiti, paske si w pa konn konstitisyon Ayiti, ou pa ka pale pou Ayiti. Bon Sole, se Boukman ankò. M pa t gentan fin rekòde audio la. Paske se de djòb pou m fè nan Ozetazini pou m ka pran swen tèt mwen, pran swen fanmi e zanmi moun mwen voye je sou yo an Ayiti, avèk dola 50 mwen an, avèk minit mwen mete sou telefòn pou m kominike avèk Ayiti. On sèl djòb nan peyi isit p ap kapab pran responsablite w avèk fanmi w pou w ap peye lekòl ou te prete lajan pou w al lekòl, pou w al nan inivèsite. Dènye ti bout audio sa a, m pral pale avèk nèg k ap rele tèt yo avoka yo. Avoka militan yo. E si gen yon avoka ki otantik an Ayiti, parèt tèt nou. Ayiti ap anfondre, pitit peyi a ap peri chak jou. Èske nou pa konnen sa k ap pase nan Sendomeng? Avoka politik yo ki toujou devan yon mikwo k ap pote enfòmasyon bay yon bann ti jenn gason ki panse kounye a, lè se pa viza y ap chèche, lè se pa paspò y ap prepare pou yo kite peyi a, lè se pa motosiklèt pou y ap kouri moute kouri desann nan Pòtoprens, kounye a se yon bout telefòn yo gen nan men yo, y ap rele tèt yo jounalis. Avèk regrè, ou gen yon bann nèg k ap rele tèt yo avoka militan politik, chak jou ou wè ki chita, ok, yon peyi ki sal, ki santi, k ap bay movèz odè, ou wè y ap rakonte pawòl tèt anba. M ap pèmèt mwen lonmen non w Mèt Caleb, m pa konnen ki kote w t al lekòl, m pa konnen kisa ou konnen yon avoka reprezante nan yon peyi. Avèk regrè, ou pa konnen. Dènye fwa w fè live ou, ou pa t lonmen dyaspora ladan l. Nou te kouri dèyè w. Paske planèt la se yon ti pla men. Tout sa n ap fè nan lemonn kounye a, sèlman peyi kominis yo, gon seri de enfòmasyon nou pa jwenn yo pase, paske gouvènman sa a pa kite enfòmasyon sa yo soti deyò. Men pou Ayiti, ki yon savann, pou Ayiti, lè moun ap pale, ki pa gen filtè nan bouch yo, ki pa gen consent, sa nou rele consent lan, konsanti, pou moun nan pa gen de bagay pou l pa ka di, men nou menm Ayisyen nou pa gen sa an Ayiti. Sitou moun k ap rele tèt yo avoka. Ki kote nou t al lekòl? Nou parèt lèd anpil. Yè m t ap gade yon ti bout demonstrasyon ki t ap fèt an Ayiti avèk dola 50 nou an. Èske nou konnen konbyen rapò kòb ki antre nan peyi a? E dayè, mwen gen anpil timoun sou kont mwen, m ap peye lekòl pou yo an Ayiti. M pa ta sipoze, paske tout timoun sipoze al lekòl piblik gratis. Avèk regrè, nou pa ka kite timoun sa yo rete pi sòt ke jan yo ye a, menm si se yon lekòl pèpè, nou oblije voye yo. E se pa tout ki ka fè yon ane lekòl, sitou nan Pòtoprens. E m ta swete, m pa konnen si se menm bagay la nan Latibonit, avèk ti jèn gason nou yo, olye yo ba yo liv, yo ba yo pwofesyon, men politichyen vakabon, vakabòn, avèk Arab siryen Lebanese k ap rele tèt yo sektè prive, itilize yo pou ka pwoteje teritwa pou yo, pou y al fè politik santi fatra an Ayiti. Mwen se yon ansyen zansèt ki retounen. Mwen te nan revolisyon avèk Anpayè Jean-Jacques Dessalines avèk zansèt nou yo. M pa kapab vin la pou m ap mete sik sou bonbon nou, wololoy, tankou m wè k ap pase nan tout medya yo. Mwen la pou m sone konbyen lanbi an, pou m fè nou konnen n ap viv nan yon planèt tankou tout moun. Nou pa ka chita ap ranse maten, midi e swa. N ap viv nan lanati tankou tout lòt peyi. E sitou ann Ayiti, nou se yon gran pèp. Caleb, ou gen pou retounen lekòl ankò. M pa konnen kounye a si w pran plas André Michel pou w ap rablabla, radote chak lè devan yon mikwo avèk yon bann ti jenn gason, w ap pote fèy papye vini, w ap fè nou konnen kote dola 50 nou an pase. Martelly te di nou sa. Dayè dola 50 sa se pa pou Ayiti sèlman ki jwi ladan l. Sendomeng jwi ladan l. Gouvènman entènasyonal yo jwi ladan l. Pa pran nou tout k ap viv aleksteryè peyi a, se moun sòt nou ye. Pa pran nou, se pa nou tout ki vin kache nan peyi entènasyonal la k ap tann chèk mò soti nan gouvènman koranpi nan men Ayisyen ki pou fè labi pou yo nan Washington, ok, avèk Kanada, nenpòt kote koranpi k ap rele tèt yo fè pati politik ki pa ka rete Ayiti ankò, ki vin kache. Gen ladan yo depi sou Divalye jiska mentnan, yo pa janm chanje metye. Menm jan ou wè nou gen anpil non avoka ann Ayiti, nou p ap kapab, nenpòt peyi n al antre a, nou p ap ka pratike law school. Se a zewo ankò pou nou kòmanse, paske nou pa gen anyen nan tèt nou, nou pa gen anyen nan sèvèl nou. Tèlman tèt nou vid, tèlman se kaka kalbas ki nan tèt nou. Ok? M ap pale avèk nou jodi an, antanke granmoun. Ayiti gen mèt, Ayiti gen pitit li toujou, aborijèn, endijèn. Dayè, se pa tout Ayisyen n ap gade ann Ayiti ki Ayisyen. Sa pa vle di w pale lang ayisyen, w manje manje ayisyen, w se Ayisyen. Nou ka gade yo nan 2 dènye 50 an, ki jan de nasyon ki renkane sou tè sa a, ki rele ann Ayiti. Nou menm k ap rele tèt nou avoka yo, èske nou poze tèt nou kesyon, poukisa lè yon prezidan ann Ayiti, se pou l al pran dikte nan men Vatikan, nan men Pop la, Ewop, nan Italy? Èske nou pa konn wè? Sa se yon bagay ki pa t la avan, men legliz katolik toujou gen kontwòl tout gouvènman ann Ayiti. Konbyen nou menm ki konnen la nan Matisan kote Izo ap piyafe anba a, gen law firm, sa nou rele òganizasyon, nou toujou di, m ap di l nan lang pou nou konprann li, gen òganizasyon k ap touche milyon milyon sou do Ayiti, kote w wè Matisan ki sal moun pa ka pase ladan l lan. Ale fè rechèch nou. Nou pa menm bezwen se bon rechèch pou n fè non. Tape Matisan Pak nan Google, n ap wè Hillary Clinton, n ap wè Martelly, n ap wè Jovenel Moïse, e n ap wè yon gwoup entènasyonal ki pran pòz yo ta, yo, k ap, ki pran pòz yo devlope Matisan e y ap touche sou do Matisan, sou do Ayiti. Konbyen nou menm ki kreye yon law firm pou nou mande Clinton, rele Clinton nan international court pou make sure pou krim Clinton fè an Ayiti avèk tout akolit li yo. M pa vle fè rès videyo a twò long, pase lòt la gentan gen 30 minit deja. Konbyen nou menm ki poze Lanbè kesyon, konbyen nou menm ki rele Lanbè ak tout alkolik li yo, ki di ki gen 25 an depi li se yon CIA ki t ap travay pou Ozetazini e k ap touche taks nou, taxpayer a. Lajan ayisyen voye an Ayiti, se pa sèlman Ozetazini sèlman. Nou gen Brezil, nou gen Chili, nou gen tout kote ayisyen ye. Paske menm la Sendomeng, si pou yo voye yon 50 dola pou fanmi yo an Ayiti, se an dola ameriken pou yo achte l oubyen an ewo pou yo achte l pou yo voye l Ayiti. Nou menm avoka tèt vid sa yo, m sonje nan lè 80 lè m t ap leve, te gen de twa ti avoka ki gen tèt nan Jakmèl. Men kounye a, nan de dènye tan m ap gade la, pa gen moun ankò nan peyi a. Nou pa moun. Konbyen nou menm ki poze tèt nou kesyon? Sa k ap pase a edikasyon pèpè sa a? Konbyen nou menm ki konn kilti peyi an nou kite legliz ap grandi sou konn dyondyon nan chak kwen an Ayiti? Konbyen nou menm ki poze tèt nou kesyon, avyon k ap antre sou teritwa a, sou lanmè a, bato, elikoptè, depi avan asasina Moïse? Nou poze kesyon sa a. E konbyen nou menm ki prepare yon gwoup avoka pou nou defann Ayiti devan Sendomeng k ap ranse avèk Ayisyen 24 sou 24 e k ap fè travay mèt li ki se Oksidan an. Konbyen nou menm ki kanpe avèk nèg k ap rele tèt yo opozit politisyen k ap menase vi moun ann Ayiti, k ap menase lè yon prezidan ap dirije, menm si se sistèm nan ki mete l, menm si li vini li pa ka fè travay pou pèp la. Moïse nan dènye minit nou wè li te vle pale, li te vle vote yon chanjman pou Ayiti, men se an dènye minit e nou wè kou l ouvè bouch li, li kòmanse ta chèche kèk chanjman pou peyi an, nou wè nou menm Ayisyen avèk gouvènman entènasyonal, nou met tèt nou ansanm, nou asasine l. Konbyen nou menm ki gen kontwòl de otèl yo, de dyaspora koranpi ki pral fè krèy avèk timoun nou yo nan otèl lè y al Ayiti? Konbyen nou menm ki gen kontwòl de ti jèn gason nou yo k ap vann tè pou y al achte motosiklèt, pou y ap kouri monte kouri desann nan Pòtoprens? Konbyen nou menm ki pase yon lwa pou sa nou rele safety public, safety transpòtasyon, pou moun k ap monte, ki toujou sou do machin, k ap monte desann, ki pa an sekirite, ki gen vi yo an danje? M sonje sou Divalye, m t ap grandi sou, pa sou Divalye non, m t ap grandi sou Jean-Claude. Pa t gen kesyon, te gen sikilasyon lari a pou kanpe lè gen twòp moun nan machin yo. Kote bagay sa yo pase? Menm si lame sa se pa t lame Ayiti li te ye, paske se Ozetazini ki te kreye l, jan w wè yo kreye kansè sa yo ba nou an Ayiti a. Konbyen nou menm ki konnen ki dwa yon anbasad pou l kreye yon bagay ki rele Polifront ki ap touche pou sektè prive pou kite nenpòt malpwòprete, zam, dwòg, organ trafficking antre ale retou an Ayiti? Konbyen nou menm ki konnen, ki pale de Kawoli yo, ki kontwole Jakmèl, ki panse Edo Zeni, ki avèk tout Kawoli gwoup kriminèl parèy yo a, ki panse dèske yo gen yon ti koulè po jòn sou yo, nou pè yo, ki pale, ok, yo gen dwa, yo gen dwàn prive yo, ki pale de moun sa yo k ap fè efè a defè nan Jakmèl, sou konn Jakmèl se peyi papa yo, se Desalin ki te goumen pou yo, ki te ba yo. Konbyen nou menm ki pale de sa? Excuse me. Kisa nou itil Ayiti menm? Paran nou anpil yo menm se tè yo travay, se jaden yo fè ki voye nou al lekòl nan Pòtoprens pou n al etidye. But kisa nou itil yo? Kisa menm nou itil yo? Anyen. Konbyen nou menm ki pale de kominote a, de jèn yo k ap soufri de jou an jou? Mwen de retou. Konbyen nou menm ki konnen konbyen organ trafficking nan bato prive sa yo, nan dwàn prive sa yo, pitit peyi an k ap elimine chak jou? Se pa sèlman ti mesye sa yo sèlman lè y ap tire bal youn avèk lòt. Konbyen nou menm ki konnen pandan dènye ti mesye sa yo rele tèt yo Viv Ansanm nan, gen anpil dega, kote k ap boule, mache k ap boule, lopital, lekòl, menm si se yon lekòl pèpè, famasi k ap boule. Se menm gouvènman an k ap boule l pou yo ka fòse militè antre an Ayiti jan yo te fè l 1915 lan. E kounye a se tout peyi ki bezwen vyole manman nou an Ayiti, menm si manmèl la pa menm gen po ladan l ankò, se plis ke 80 peyi ki vin konnen ki richès Ayiti gen ladan l. Yo tout bezwen antre anba sòl la pou y al vyole manman nou Ayiti. Konbyen nou menm ki pale de san kontamine k ap antre nan peyi a, doktè ki te resevwa san pandan baryè Wanament la te fèmen an? Kòman fè nou pa pale de sa? Kote moun sa yo? Ayiti, nou tèlman koranpi, tout sektè yo koranpi, tout sosyal yo koranpi, se dosye k antre dosye. Bon, mwen menm, m ap tande pastè Mako ap ouvè bòch, gòj li, l ap joure, menm si se yon bann kriminèl nou ye, pawòl l ap di nou yo, nou merite yo. M konnen pastè Marco pa t sipoze nan pale. M konnen pastè Marco pa t sipoze nan pale ankò nan figi moun. Kòman l fè l de retou? Li peye nou? Konbyen nou menm ki konnen dega Muscadin ap fè, Richemond ap fè nan komin kote yo di y ap bay sèvis lan? Nan peyi k ap fè peyi, Muscadin avèk Richemond, menm yon chèf seksyon wi yo pa t ap ye. Moun yo menm yon langaj kominikasyon yo pa genyen. Lè m ap tande Vitelòm, Vitelòm plis ka kominike pase anpil nou menm k ap rele tèt nou avoka an Ayiti. Pase anpil nou menm k ap rele tèt nou politichyen an Ayiti. Vitelòm plis gen langaj lè l ap pale pase nou menm k ap rele tèt nou jij, pase nou tout klas sosyal la m ap gade an Ayiti. Menm sa ki jounalis ki te an Ayiti, ki vin chita isit, ki toujou ap radote nan tèt moun 24 sou 24, yo pa pale de kilti, yo pa pale de kijan fè Ayiti rive kote l ye la, kote Ayiti te ye apre 1806, ok, on peyi ki t ap dirije pa gouvènè, on peyi ki se on anpi, Ayiti pa yon repiblik. Konbyen jounalis ou tande k pale de drapo peyi a? Ok, de amonri peyi a, de egregò peyi a. Kriminèl Divalye a ki te yon CIA pou Ozetazini, li vini, li voye kont malpwòprete pa l, li detwi tout liv ke nou te genyen, menm si se pa orijino ansyen liv yo pandan ke nou te nan koloni an. Men, nou te gen yon pwofesè ki te plizoumwen nan lè 60, 70 yo, nan lè 50 yo. Ebyen, Divalye pa t bezwen moun ki edike. Divalye te bezwen yon bann jenn gason, jenn fanm li anmase nan geto lan, ki t ap travay, ki train yo pou kreye tonton makout, egregò pa l, frap pa l. Kounye a, nou konnen tout lòt yo ki vini apre yo, m pa bezwen lonmen non yo, paske nou bay moun kè plen. Nou bay moun repiyans. Avèk regrè, anpil nou menm ki fèt sou tè sa an Ayiti, nou pa orijino peyi a. Nou pa orijino DNA, nou pa orijino Ayiti. Nou se son de konze, se son de trèt, se son de kriminèl ki pa konn peyi. Se sèlman Ayiti ou wè moun sa ap fè komès sa, lòt la menm pa ka fè komès sa, l ap fout li gwo pye, l ap touye l, l ap detwi l, epoutan malfektè yo, fo houngan, fo manbo, jodi a m ap mete nou tout klas la nan videyo sa. Fo pastè, fo kabalis, fo masonik, se Ayiti ou jwenn tout sòt de kriminèl sa yo. Epoutan, tout Siryen, tout Lèbanez, tout moun koulè po jòn, menm Afriken an rive an Ayiti, dèske l pa pale lang ayisyen, li rive Ayiti, li ka evolye milyonè sou do pèp la an Ayiti, paske yo rele l moun etranje. E sa ki gen ti po klè yo menm, nou tèlman rasis, mwen menm ki melanje, mwen menm ki melanje avèk zansèt nou yo, paske lè n ap di ewopeyen, nou gen e nou menm ki ansyen, ansyen ewopeyen yo. M a rive yon kote la nan yon bank, nenpòt enfòmasyon m bezwen, y ap ban mwen l plis vit, y ap ban mwen l pli vit ke ti frè m, si m gen yon ti frè m ki gen po l pi nwa pase m. M fè eksperyans lan lè m antre an Ayiti. Kote yo pa bay ti frè m nan enfòmasyon, e ki se yon jenn gason ki fè tout klas li an Ayiti, ki se yon pwofesè tou, yo p ap ba l enfòmasyon. Mwen menm, lè m ansanm avèk li, lè m ouvè bouch mwen, mwen mande yon enfòmasyon nan lang ayisyen, yo tou prèt a sèvi m, paske mwen menm po m klè. Konbyen nou menm ki adrese bagay sa yo? Nou toujou ap pale moun anwo, moun anba. Of course, se vre. E nou se yon pèp ki tèlman rasis, se pa lòt nasyon sèlman non ki rasis. Nou menm, rasis pa nou an, se yon rasis mantal kolonize. Se pou lè w ap tande lè Edo Zenny ap pale avèk de twa ti Ayisyen ki pa gen sèvèl, lè yo chita kote l la nan radyo li an lè l ap pale. Ou wè se pòz otorite l l ap pran pale ke li pi siperyè pase yo. M t ap tande li nan radyo, nan platfòm Busta John nan. Premye pawòl li te pale lè Li pa t, lè Busta John te envite, li te yon envite nan radyo, nan platfòm Busta John nan, nan Kanada. Li te fè konnen fò Guy Philippe konnen 2004 se pa 2024. Sa vle di li te gentan wè Guy Philippe, sa vle di li pa moun ase pou l ta pale de revolisyon pou Ayiti. Se pa yon jwèt li ye, pèp ayisyen. Mwen lanse yon revèy, mwen lanse lanbi a, nou menm ki rele tèt nou avoka yo, sispann. Pran reskonsablite nou. Dayè, nou toujou prete sèman sou menm bagay kolonize yo, sa nou rele Napoléon. Nou tèlman zonbi. Nou pa konn anyen kisa lalwa reprezante nan lanati de imen. Nou pa konn anyen nan anyen. Nou pa konn konbyen moun k ap viv sou terès la. E se djòb nou avoka. Dayè, yon gouvènman, chak gouvènman gen bawo bati avoka pa l. Se pa ti gwoup jan n ap fè ti krèy, ti fanm, ti krèy sa yo. Men nou lèd anpil devan lanati. Dayè, nou sipoze gon yon vrèman avoka ki fò. Dayè, fòk nou ka etidye konprann anglè a. Paske si nou bezwen konn vrèman rechèch, vrèman enfòmasyon nan lemonn, fòk nou ka li anglè. Fòk nou konprann anglè. Se pa fransè mawon egregò an Frans lan. Dayè, lang inivèsèl, pa gen moun ki gen lang, men ou adopte w avèk yon lang ki entènasyonal, kote ou ka kominike nenpòt kote w ye, ou ka li nenpòt kote w ye, e dayè tout avoka sipoze aprann international law, sitou lè w gen yon pèp, ok, ki divize nan lemond antye. Pa gen nan yon lemond ou p ap jwenn Ayisyen. Ou ta sipoze an kominikasyon avèk diplomasi ou genyen an Ayiti ki ap, si w gen diplomasi relasyon ansanm avèk moun sa yo nan peyi sa yo, pou ta konnen si pou konn konbyen Ayisyen k ap viv nan peyi a, kòman y ap viv. Èske nou konnen sa k ap pase nan Turkey? Èske nou konnen sa k konn ap pase Ayisyen nan Lawousi? Sa k konn ap pase Ayisyen? Menm la nan Sendomeng, nou pa pwoteje yo, nou pa konn kisa yo ye. Men nou fout mechan. Sispann abolotcho nou yo. Nou tout ki devan yon mikwo k ap rabote nan tèt moun, nou bay moun tèt fè mal. Se poutèt pou nèg anwo yo ka rele nou, vin pran yon anvlòp nan men yo, poutèt pou nou ka fèmen dyòl nou. Nou parèt lèd anpil. Lè fini, yon peyi tèlman cho, nou toujou gon yon vès sou do nou. Nou toujou gon yon kòl k ap toufe nou. Si nou te konnen kisa kòl sa a reprezante, nou menm gason nou pa t ap janm met kòl nan kou nou, nou pa t ap janm met vès sou kou nou. Menm si se nan kou nou, menm si se kilti nou nou ye. M ta swete nou tande emisyon sa a, n al reflechi. Fèmen tout biwo, bawo, avoka nou yo. Jij nou yo tèt anba. Sonje yo te fè prezidan Moïse lonmen 50 jij, li te di sa an Frans, ki koranpi, ki jij kounye a, kote Ariel legal, lè Ariel te la, Ariel se pitit sistèm nan, Ariel fè pati, te fè pati nan detri kochon nou yo, Ariel pa nouvo nan gouvènman an, Ariel son rat avèk menm jan Kaplim, André Michel, ki se popi, ki se pepinyè Kaplim, ki se pepinyè Ti Claude, ki se pepinyè Ariel, tout nèt se fè pati sistèm nan. Ou panse se Ayiti sèlman yo bay bous toutan? Paske y ap prepare nou pou nou kontinye kolonize pèp la. Dayè, valè enfòm, valè militè m ap aprann ki sou teren la an Ayiti. Konbyen nou menm avoka politik sa yo, militan sa yo, ki alète pèp la pou yo rete an gad, paske kolon sou teren an vin rekolonize nou ankò. Konbyen nou menm ki konnen anbasad ameriken son baz militè li ye? Yo gen anba lakay. Konbyen nou menm ki konnen sou do anbasad la, kòman fè militè ameriken konn ap fizye pèp la lè yo nan manifestasyon anba? Kounye a nou vle lage tout chay la sou do ti mesye yo ki rele tèt yo Viv Ansanm nan, ki se yon viktim de nou menm, de nou menm k ap fè politik sal, de nou menm k ap fè abolotcho, de nou menm k ap gade moun sou aparans, ti mesye yo, mesyedam yo, timoun nou yo, yo se yon viktim de nou menm. De nou menm lè n ap pase, nou konnen nou byen pase yo, nou ale. N ap mache yon pantalon sere nan bouda nou, menm si nou fè yon kout pete, pantalon ap chire sou nou. Men nou lèd anpil. E sa fè yo pa respekte nou. E sa fè yo pa gen peyi ki respekte nou kounye a. Men lontan, pa gon kote Ayiti ye, lè w di Ayiti a nou menm nan lemond, pou nou pa t gen respè nou, lè nou t ap dirije antanke anpi. Menm si w wè Pétion te vin a repiblik li nan Pòtoprens, men sonje Christophe t ap dirije peyi a an anpi, an wa, nan Nòt Okap. Mesaj mwen gen pou nou, lanati ap fè nou tout parèt youn apre lòt. Nou tout konze, trèt, kriminèl, ni fanm, ni gason, ni jèn, ni granmoun ki mete manman nou Ayiti nan sa l ye la. Nou tout ap peye pou li. Kòman ou imajine w Aristide konze sa ki tou pre anbasad la, ki tou pre kot ti mesye yo, pa janm gen anyen ki rive l. Sa vle di kiyès ki mèt kraze peyi an pou peyi entènasyonal yo ka vin vyole manman nou Ayiti? Se yo menm. Èske nou konnen lè Aristide te nan egzil 2 fwa, sou papa Bush avèk Bush, kounye a vin sou Clinton, Clinton te fè l konnen ke menm si l pa t sou tèren an Ayiti, e li tou, e li menm k ap di, e li menm ki toujou sou pouvwa a, sa vle di ke li t ap, se li menm ki t ap bay lòd pou Ayiti, se li menm ki mete militè antre, fòse mete, fè Clinton mennen militè antre sou tèren an, se li menm ki te fè mete anbago sou nou, menm jan 1806, kolon yo te bezwen met anbago sou Ayiti, dèske nou te pèmèt nou, nou te kraze bouda yo, nou te pran endepandans nou. Kilè nou menm n ap edike pèp la? Konbyen nou menm ki pale de edikasyon sa nou gen Ayiti a, li pa edikasyon pou pitit nou, pou Ayisyen, pou ti jenn nou yo. E ale nou prale. Kilè n ap prepare nou pou lòt jenerasyon k ap vini an? Konbyen nou menm ki kòmanse edike timoun yo, pa vann tè, pa vann kabrit, pa vann anyen, paske on nasyon ki pa ka bay tèt ou manje, ou pa on nasyon. Pa kite peyi a pou n al travay nan Sendomeng, pou n al tonbe sou tèt bilding, nan konstitisyon, nan jaden. Konbyen nou menm ki sipoze fè yo konn sa? Lè Ayisyen nou yo tonbe nan bilding konstriksyon, kòman nou konnen yo antere, yo konn antere yo avèk tout rad konstitisyon sou yo? Konbyen nou menm ki konnen lè yo mouri, y al pran yo, pran kò yo, y al fè esperyans sou yo? Èske nou konnen ki valè melanin ki nan kò nou an, melanin ki nan brenn nou, ki nan sèvèl nou yo? Nou se yon pèp ki siperyè sou tè sa. Konbyen nou menm ki konnen jenn fanm nou yo lè y al akouche nan Sendomeng, gen yon medya dominiken ki te di sa, yo enjekte sida nan timoun nou yo. Konbyen nou menm la m sot tande ki pale avoka, bann tèt vid sa yo ki pale de Michigan ki jwenn pwazon ke nan diri yo fè espesyal voye pou Ayiti? Konbyen nou menm ki pale de Taiwan kounye a chinwa yo pran peyi a pou yo tou, k ap vyole ti medam yo k ap travay nan faktori yo, depi yo fin gwòs, yo voye yo ale, yo pran yon lòt, yo gwòs yo ankò, yo voye yo ale. Talè kounye a, se pa je vèt, je vè nou pral wè an Ayiti ankò non. Nou pral wè yon pakèt chinwa. Menm si orijin chinwa a se te yon pèp nwa l te ye, men kounye a nou tèlman melanje, melanje, nou pa sanble avèk orijin nou ankò. Nou se yon peyi k ap detwi. Konbyen nou menm ki konnen de risòs imen nou yo? Nou menm imen se yon risòs imen nou ye. Konbyen nou menm ki konnen an Ayiti nou te mèt te gwo avoka, gwo doktè, nou vin isit, nou gentan granmoun, nou gen timoun, nou gen responsablite sou kont nou. Li p ap fasil pou nou pran tès la pou nou pase, pou nou ta jwenn yon lopital ki hire nou, ki pou nou ta al pran tès egzamen, state egzamen an, pou nou te kapab jwenn djòb sou pwofesyon nou. Yo pa kwalifye edikasyon nou a, nou pran an Ayiti an. E se pa t konsa l te ye nan lè 60, nan lè 50 yo. Jiskaske nan lè 70 yo, high school Ayiti te kwalifye pou nenpòt edikasyon pou moun, timoun moun nou yo te ka al nan inivèsite isit. Yo detwi nou nan tout fòm. Kisa nou fout itil peyi a nou menm jij, avoka, politichyen, vakabon, vakabòn adwat agoch, nou fout bay moun kè plen. Konbyen nou ki te pwoteje Jovenel Moïse? Li pa t yon sen, men li te antre nan mitan yon bann lyon. Konbyen nou ki te pwoteje l lè nou wè l te vle pale? Nou pito t ap di se mantò l ap bay, nou pito detwi l nan radyo yo. Men m ap gade Maslin, m ale nan tout yon pwovens yo, montre yon pakèt travay Moïse t ap fè. Kòman fè nou pa t sipòte l? Nou pa renmen Ayiti. M di nou, nou fèt nou pale lang ayisyen, nou sanble avèk Ayisyen, men nou se son de kolon blan ki renkane a koulè sa a pou detwi Ayiti. Paske yo pa janm bliye sa zansèt nou yo te fè yo, zansèt nou yo te fout kraze bouda yo. E se tout Ewopeyen yo, zansèt nou yo te kraze bouda yo. My friend, have a great weekend. I see you next week. See you Monday. Okay, Monday. Konbyen nou menm ki wè timoun nou yo ap peri? Konbyen ni moun k ap kale timoun nou yo se franse pou yo pale? Ou pa wè nou menm bann fo avoka sa yo, depi nou ouvè dyòl nou devan yon vye bout mikwo, nou ka di de mo sèlman nan lang kreyòl, paske nou pa vle pèp la konnen kisa n ap di a. E nou pale franse, nou pa menm konprann franse. Nou tout se yon bann mantal esklav nou ye. Se fini pou nou. Lanati ap fè nou tout parèt youn apre lòt. Nou pèdi tout opòtinite devlopman. Ti jèn sa yo n ap gade nan geto yo, se jèn scientist nou ye wi. Se jèn gason ki pou te devlope, fè konpitè, fè telefòn, fè teknaloji, fè zam, fè tout sa ke nou bezwen pou nou te devlope tankou tout gran pisans peyi k ap rele tèt yo pisans lan nan lemonn. Dayè se Ayiti ki ta sipoze resevwa tout moun, paske se Ayiti ki premyè imanitèryèn ki bay tout moun dwa pou viv tankou moun. Se Ayiti. Wi men nou menm ki konnen Dominiken pa gen peyi, nou ta sipoze ap prepare nou la pou nou pran lòt pati tè la nan men Dominiken yo, paske se peyi Ayiti se yon sèl il lan. Konbyen nou menm ki esplike timoun yo de 5 kasika yo, de chamenn yo, de espirityalite peyi a. Nou rele vodou se pa vodou, espirityalite zansèt nou yo. Konbyen nou menm ki konnen toutotan ke nou pa onè zansèt, m pa pale w zansèt tafyatè nou yo, m pa pale nou de zansèt nou yo ki konn ap vyole timoun yo, vyole pwòp pitit yo, vyole fè krim ti kouzin yo. M pa pale w de zansèt sa yo, m ap pale w de orijino zansèt otantik nou yo, sa ki gen moun, sa ki te konsyans yo, sa ki te konnen kisa lanati reprezante, kisa moun reprezante. E yo menm m ap pale, m pa pale nou de sa m ap gade kounye a yo. Konbyen nou menm ki make sure tout krim k ap fèt nan moun k ap rele tèt yo manbo, houngan, TikTok, YouTube sa yo, vodouyizan, vodouyizan kriminèl la, yo gen abone. Nou genyen Jean Max ki te al mete Clinton, al inisye Clinton pou milyon dola, whatever, konbyen te inisye nou. Èske konnen sa, bagay konsa pa sipoze fèt? Konbyen nou menm ki pale timoun yo, pa gen okenn blan ki gen dwa achte tè nan peyi an Ayiti. Menm si yo te marye avèk yon Ayisyèn, yo te marye avèk yon Ayisyen. Ki nan konstitisyon zansèt nou yo. Kòm nou pa konn anyen nan anyen, nou pa konn anyen kisa yon avoka reprezante ki pou human right. Konbyen nou menm ki kanpe Pierre Espérance ki son konze? Konbyen nou menm bouch jounalis an Ayiti, kriminèl sa yo, k ap radote nan tèt moun maten, midi e swa, yo pa konnen pawòl se enèji, ou pa fè reklam pou lòt peyi. Konbyen nou menm ki kanpe Moïse Jean Charles ki toujou ap radote Lawousi, èske Lawousi te ba nou endepandan? Lawousi? Èske nou konnen Vladimir Putin se Ozetazini ki te prepare l tou? Men li menm li pa fè djòb sal la. Avan Vladimir Putin, prezidan ki te la, jèn yo te peri menm jan, fini menm jan avèk Ayiti wi. Se kleren yo te konn ap bwè wi. Kounye a lè yo prepare Vladimir Putin, li konnen li ta pral fè djòb sal li a pou yo. Pase jan w wè Preval te privatize avèk Aristide, avèk malandren Kaplim, Lafontan, tout malandren sa yo, m pa konn non kriminèl sa yo, pase kriminèl sa yo, lè yo mouri, piga yo janm retounen sou latè ankò. Oubyen si yo pou retounen, se pou y ale pran pinisman nenpòt pou tout sa yo te fè Ayiti. Èske nou konnen se sa yo te fè Lawousi? Tout gwo biznis ki gen nan Lawousi yo, se pa t pou pitit peyi a yo te ye. Se kleren yo t ap bwè. Jan w wè yo te bay Chinwa yo opyòm, jan w wè yo te pran blak ameriken yo ba yo kokayin, yo t ap choute Halloween nan men yo, nan lè 60 yo nan Chicago, tout kote, ap fè timoun ki nan tout kalte dwòg, fè timoun yo, timoun yo fèt tou kokobe, oubyen nou menm ki konn sa, se sa k ap pase an Ayiti la. Dwòg yo k ap travèse soti nan Kolonbya, soti tout kote, ale lòt peyi. Konbyen nou menm ki rele la ou ki rele Latòti, ki rele tout fo avoka, fo depite, fo tout kriminèl sa yo k ap fè lwa sou do an Ayiti? Konbyen nou menm ki prepare yon lò fòm pou di non? Abraham di sètase, sa se kont imanite. Konbyen nou menm ki prepare yon lwa, menm si Ozetazini di egzanp, yo fè, yo gen egzanp devan tout moun, nenpòt krim yo fè nan lanati, yo fè nan imanite, yo fè l nèt. Konbyen nou menm ki gen yon bawo avoka pou nou rele moun sa yo pou kolera yo ba nou? Kounye a yo bezwen Kenya vin ba nou Ebola. Yo bezwen vin kontinye vyole ti gason nou yo, ti fi nou yo. Konbyen nou menm ki konnen militeri, nenpòt moun ki ta mande militeri antre si peyi, nan peyi an Ayiti, nou ta sipoze fizye l sou plas? Konbyen nou menm ki konn sa? Konbyen nou menm ki konn im nasyonal, chante drapo peyi a? Kilès nan nou ki konn drapo peyi a? Ki pa ble ak wouj. Menm sa kriminèl Divalye te vini an, se pa drapo peyi a. Drapo a pa sipoze kouche. Drapo a se de moso twal, on moso twal nwa, on moso twal wouj. Konbyen nou menm ki sipoze kanpe tout fo pwofèt sa yo? Paske pawòl se enèji. Legliz k ap mache fè, k ap mache nan tout tou palè. Pou ap voye prezidan ale. Konbyen nou menm ki kanpe deriv sa nan peyi a? Konbyen nou menm ki konnen konstitisyon peyi a pa gen okenn legliz ki sipoze an afè avèk li? Kounye a, m ap gade nou kounye a, koz de teknaloji an, w ap gade se yon bann Arab, Siryen, kolon, Ewopeyen ki kache nan Karibe, ki kache nan Montana, k ap fete desizyon pou yon nasyon. Lè w di yon nasyon, nou se yon nasyon tankou tout nasyon, tankou nou menm ki fè pitit aleksteryè peyi a. Se Ayisyen yo ye, yo te mèt te fèt, yo gen paspò etranje kote yo a, men se pitit Ayisyen yo. Sa vle di nou plis ke 100 milyon pèp nan planèt la, oubyen si l pa plis. Se pa kesyon nou toujou ap di nou 12 milyon abitan. Bann enbesil! Tann dat moun ap mouri an Ayiti, y ap asasinen an Ayiti. Nou 12 milyon toujou? Konbyen nou menm ki edike pèp la pou fè konnen tè se richès? Dayè sispann vann do manman nou pase latè se prete l prete nou pou nou viv sou li, tè a pa pou nou. Lanati pa pou nou. M panse m ap kanpe la, paske nou bay moun degoutans, repiyans. Nou menm modèn Ayisyen sa yo, nou pa fout moun, men lanati ap jije nou tout. Kote w konn tande avoka bi, tonnè kraze m, tonnè boule m, Mèt Kalèb se avèk ou menm, ou wè non sèlman m lonmen, men m pa ka sonje non, ou gen Mèt Jòj, ou gen Mèt Fanfan, ou gen tout nèt. Ou gen Mario, de twa non m konnen yo. Men nou se yon kriminèl. Konbyen nou menm k ap lage gason ki vyole fi, ki vyole tifi, ki gwòs timoun piti? Ki lwa nou prepare pou nou pini kriminèl sa yo? Ti jèn yo ki nan prizon dèske de vòlè yon telefòn. Dayè ou pa sipoze vòlò. Vòlè se yon pinisman kapital li ye, ou pa sipoze vòlò. Enben nan lòt Ayiti a, ak konstitisyon zansèt nou yo 1805 ki gen pou l amande, fòk Ayiti respekte. Konbyen nou menm ki make sure pou lame Ayiti, pou li training, se nan peyi a pou l aprann, pou l konn tè la, pou l restore onè, respè pou citizen, pou pitit li nan peyi a. Konbyen nou menm ki kreye yon lwa pou make sure tout moun k ap antre an Ayiti sipoze gen viza? Ki pa pitit peyi a sipoze gen viza. Konbyen nou menm di konsa? E sispann rele nou dyaspora, nou pa dyaspora. Nou se pitit peyi a k ap viv aleksteryè peyi a, e anpil nou menm se nou menm ki fè nou pa ka antre nan peyi a pou n al ede devlope Ayiti. Nou bezwen dola nou yo, nou bezwen lajan nou yo, men nou vle pou Ayisyen rete mouri lè yo fin travay, rete kokobe nan peyi isi. Se sa nou renmen, enben sa p ap pase. Ok? Konbyen nou menm ki prepare nou pou Ayiti sispann ap viv sou konn chyen? Ayisyen tèlman rich, sousòl nou tèlman rich, pèp ayisyen bezwen tout pitit li yo pou devlope peyi a. Konbyen nou menm ki konnen sispann avoka tèt anba nou an, nou pa menm ka reprezante tèt nou, kote nou ka pral reprezante peyi a? Kounye a, se lè pou jenn gason al aprann agrikilti, al aprann agwonòm, al aprann pou nou fè mani, manyè pou nou devlope pwodui natirèl zansèt nou yo avèk lanati ba nou anba sousòl la. Ebyen, m ap kanpe la. M pa t ka pa fè yo de sa, paske nan de dènye tan la, mwen fout fatige ap tande avoka bò katredal sa yo, avoka zonbifye sa yo, avoka kolon sa yo, avoka ki pa gen tèt, e sa fè w gen Arab kounye a ap di nou, menm si n al lekòl, nou rete sòt. Se kounye a mwen wè nou sòt vre, paske avèk teknaloji an, kounye a tout moun devan yon mikwo ap fè vedèt, ni sa k te pase depite, sa k te pase senatè. Lèfini, sispann rele yon moun ki te nan depite, ki te senatè, ki pa t regle yon mèd, sispann rele li senatè depite, li pa senatè depite ankò. Sispann rele yo, lè yo te prezidan, prezidan entèl, entèl. Non, li pa prezidan ankò. Yo rele ex, se sa fè yo rele w ex, exit. Ou pa anyen ankò nan peyi a. Ebyen, Ayisyen, si nou pa parèt, n ap disparèt. Kolon, plan l, se pou retounen nou bak nan esklavaj. E sa fè kounye a, talè yo pral di nou men paspò ameriken pou nou kite peyi a, paske yo bezwen yon kote pou y al kache lè lanati ap fè ravaj. Tout bezwen Ayiti pou y al kache. An nou sispann fwote bouda nou avèk tout malandren aleksteryè, pase Ayiti pa gen zanmi, pa gen yon nasyon ki renmen nou sou tè sa a an Ayiti, menm sa ki pale menm lang ansanm avèk nou yo. Tout sa ki sanble rasanble, tout aborijèn, orijèn, otantik ayisyen, an nou leve kanpe pou nou restore Ayiti avèk dinite li. Manman nou, Gaya, Ayiti, ap soufri twò lontan. Fo manbo, fo houngan, fo kabalis, fo frè mason yo, tout fo yo nèt, fo wa, fo rèn yo, fo pwofesi yo, al fouye yon tou mete tèt nou, nou pa fout itil lanati anyen, nou pa itil Ayiti anyen, e kounye a m ap aprann sa k fè women katolik yo avèk prezidan yo te konn pèsekite nou, nou pa itil anyen, etire nou an Ayiti. Se moun ki fè peyi, se pa espri ki pral fè peyi, pase pa gen okenn pozitiv espri ki an Ayiti kounye a, pase Ayiti two sal. Pa gen enèji pozitiv ki an Ayiti. Yo kite nou lontan. Ayiti twò santi, Ayiti twò sal. Sispann, sispann, sispann abolotcho sa. Sispann. Sispann mantalize, kolonize jenn fanm, jenn gason nou yo. An nou sispann jwèt kolon sa. Fòk Ayiti soti anba tout kolon ewopeyen, kolon nwè, kolon wouj, kolon nwa, kolon blanch, whatever kolon ye a, Ayiti pa pou vann, Ayiti p ap peri, Ayiti ap soti anba nou, bann kriminèl. Ankò, se te Boukman bò kay Manbo Inan. Lè m di Manbo Inan, m pran youn nan slogan zansèt mwen yo, m pa yon manbo. Ok? Mwen se yon espirityalis, mwen se yon otantik, mwen se yon aborijèn, mwen se yon mix race ki gen konsyans, ki konn kisa imanite reprezante, ki konn kisa vi reprezante, ki konn kisa lemond, tè sa, beautiful bio planèt sa, kisa li reprezante, nou menm, nou se, nou pou yon pati ki rele imen nan fiziko gravity kò sa, n ap fè esperyans sou tè sa. Men, nou pa imen sèlman. Pou anpil nou menm ki pa konn sa. Tout moun, pase yon bon jounen. Videyo a gentan, audio a gentan pase, m p ap fin mete tout PowerPoint imaj yo. Videyo a gentan pase 1 èdtan, m ap tou mete yon 10 minit sou li. Pase audio sa fò l rete la pou tout Ayisyen ki pale lang ayisyen yon jou pou yo jwenn li, pou yo wè se pa t nou tout ki te chita, ki pa t denonse tout dega ki t ap fèt ann Ayiti. Jodi an se 29 mas 2024 nan kalandriye women, nan kalandriye women e katolik yo ba nou an. Men nou konnen jodi a se pa 29 mas, paske premye sezon nou kòmanse la, se le 21 mas la, ki sezon ki sot kòmanse la. Paske nou poko nan twazyèm mwa nan ane a. Jodi a se premye mwa nou ye pou ane sezon pa nou nan ansyen kalandriye nou yo. Mwen di nou happy spring, bon prentan, se lè pou nou t ap travay, prepare tè yo, pou tè yo te gentan prepare kounya, pou nou t ap mete grenn manje yo, mayi yo, pwa yo, chou yo, tout sa ke nou konnen nou t ap bezwen, se kounya pou nou t ap kòmanse prepare plantasyon pou nou. Men, nou pa yon pèp, nou se yon zonbi, nou pa konn kisa nou ye, e moun ki mete nan tèt yo, ki edike yo, sa ki gen doktora yo, sa k ap rele tèt yo, yo se avoka, yo se jij, tout klas sosyal yo, ki toujou ap ouvè gòj yo, yo konnen yo, yo pa fè pèp sa konnen, e vant ou pa ka sou lòt peyi, whatever peyi l te ye a, peyi nou toujou ap bay kredi ki rele Ozetazini an, ki pa yon mèd, ok? Kolon sa yo pa anyen, sispann bay enèji avèk ewopeyen sa yo, paske moun sa yo pa menm gen bon nanm yo, yo pa gen soul yo sou yo, men yo jwenn yon bann egare, ok, ki gen tout pisans nan lakay yo, ki asèpte ajenou pou lòt peyi ka viv sou do yo. Ok? Lè n ap bay lòt peyi enèji, n ap mete drapo lòt peyi an onè, n ap lonmen lòt peyi. Dayè, menm an Afrik, ke se pa non l Alkaboulann, menm gen kote nan peyi sa yo pa konn sa rele Afrika. Sa k soti Gana, yo di yo Ganaryen. Sa ki soti Nijerya, yo di yo Najeryen. Se nou menm aleksteryè k ap plede repete Afrik, Afrik. Afrik pa yon peyi. Afrik pa yon pèp. Ok? Dapre rechèch mwen jwenn, Afrik sinifi tè. Jan w wè Kemit sinifi Black Land. Ayiti, nou rele li peyi montay. Ayiti. E sa fè, menm nou menm, nou pa menm konn non Ayiti. Non Ayiti ekri avèk, li pa ekri a i trema. Li pa ekri avèk yon sèl A Y T I a. Li ekri avèk H la. H A I T I. Se konsa non peyi a, non manman nou, se konsa pou nou rele l. Non gen enèji, non gen vibrasyon ladan l. Non se nimewoloji, fòk nou respekte non peyi a pou nou rele l avèk non l, avèk egregò l, sa ki kache avèk li. Si w parèt yon kote la, mwen, si non mwen se John, yon egzanp wi, nou menm n ap plede rele mwen Ti Mari, m p ap vire gade nou, paske se pa non mwen. Menm si zòrèy mwen tande nou, men m p ap vire gade nou, paske sa se pa non m. Ok? So, m pa t fin elabore lè m di, tankou w ap gade moun k ap rele tèt yo komisè nan chak depatman n ap gade an Ayiti yo, ni jij yo, nenpòt sa yo ye a. Peyi k ap fè peyi, moun sa yo, se retounen yo nèt a zewo. Moun sa yo pa ka reprezante anyen an Ayiti. Tankou pa egzanp, ou konn tande langaj Muscadin. M pa gen kesyon m ap atake moun, m pa gen tan pou sa, m pa gen enèji pou sa. M ap di nou jan m wè l la, pase m pa gen okenn amitye pèsonèl ansanm avèk nou, ni m pa bezwen amitye pèsonèl ansanm avèk nou, pase nou pa konsyans. E dayè, yon peyi ki pa gen moun konsyans ladan l, se yon peyi ki mouri. Pase se moun ki fè peyi. Se moun ki devlope peyi. Pa gen ni lwa, ni espri, ni moun k ap rele tèt yo gwo ponyèt, gason ponyèt, fanm ponyèt, ki gen tout ti non vanyan yo, ki konnen ki pral tire Ayiti nan sa l ye la. Se moun k al lekòl, se scientist, se sa zansèt nou yo te konn fè depi nan ansyen Kemet. Se zansèt nou yo ki envante tout bagay. Se zansèt nou yo ki kreye tout bagay. Kounye a, kolon yo menm, yo pa gen lajan pou yo devlope patenn nan, yo mete yon patenn ladan l, yo pran pwodui sa, yo devlope l, yo lage l nan mache a. Ok? So, sa vle di, lè n ap gade krim Muscadin ap fè nan Nip, touye jenn gason, vide jenn gason, vide jenn fanm atè, aprè m ap tande eleman sa ki fè yon deklarasyon, youn nan ti jenn medam nou yo, li pran tou ansent. John, have a good weekend. Tou ansent, ti jèn fi an gen 7 mwa. Jan sistèm prizon Ayiti ye, ki dwa ou? Kote dwa w bay pitit sa pou l gen yon avoka, menm si se yon avoka, yon bann avoka tèt anba nou genyen ki pou reprezante l? Dayè, yon komisè pa ka di bagay konsa. Ok? Fòk li prezante devan jij, fòk li jije. Tout moun k ap met tatou nan kò yo, valè moun mwen konnen ki pran non fanmi yo, non ex-husband yo, non pitit yo mete nan kò yo. Valè moun ki gen menm non. Ok? Ki yo fè konnen se non nan youn ti mesye sa yo ki se yon bann viktim ankò, ou pa ka pran l. Hello John! Ou pa ka pran l, sa vle di ke pou ou kondane l, ou di nenpòt moun ki nan pouvwa a pa ka mete l deyò. Ou pa ka di sa, Muscadin. Dayè, ou gen pati gwoup pa w ou pwoteje, nèspa? Se pa tout ti mesye yo, lè yo rive nan zòn kote yo soti an pwovens yo, se pa tout ou atake. Pa gen moun ki sòt, pa gen moun ki egare, menm jan avèk Richemond. Ok? Konbyen nou menm nan jounalis yo ki denonse oubyen ki kreye yon bawo òganizasyon ki pou etire deriv sa yo, tout, ni ex depite, ni prezan depite, ni ex prezidan, ni tout nèg ki nan gouvènman ki te pase nan gouvènman depi sou Duvalier k ap fè deriv an Ayiti. Konbyen nou menm ki make sure ke bagay konsa pa repete nan kominote a ankò? Konbyen nou menm ki konnen ex depite k ap vyole ti gason, lè fini bay 2 3 mil goud yo lage yo? Konbyen nou menm ki konnen konbyen òganizasyon sa nou rele non-profit, misyonè ki soti aletranje, ok, k ap vyole timoun nou yo. Ayiti, menm si yo te kenbe youn, nou menm ankò, n ap rele anbasad la, anbasad yo, nou fè lage yo. Konbyen nou menm ki konnen konbyen fanmi Clinton yo ki vyole timoun nou yo an Ayiti? Kisa nou konnen de sa rele Lakwa Wouj? Kisa nou konnen de tout òganizasyon? Kiyès nan nou ki konn nèg k ap rele tèt li frè Jorèl, ki rele tèt li se yon pastè li, whatever sa li a, ki rele tèt li, li se yon Ayisyen po lanvè a? Konbyen nan nou ki konnen se yon CIA li ye pou Ozetazini? Kisa nou konnen menm de Ayiti? Ki lwa ki genyen pou pwoteje pil Ayisyen sa yo k ap viv aleksteryè peyi a lè yo antre nan peyi a? Yo gen dwa, nou pa egzil de peyi a. Peyi nou se peyi nou. Tankou moun k ap rele tèt yo Jwif lan, lè yo isit, chak lè vakans, lontan se konsa l te konn ye ann Ayiti. Lè vakans, tout Ayisyen te konn voye pitit yo al pase vakans ann Ayiti. Manman yo, granmoun yo, lè lè fredi yo rive, yo pa t konn rete isit. Kounye a, yo ka met pye yo nan peyi a. Nou tèlman mafya, nou mete konminezon nou avèk tout Siryen, Lebanese, Arab avèk tout etranje ki pa sipoze gen dwa nan peyi an, nou met tèt nou ansanm pou nou fè Ayisyen rete an egzil nan peyi an, malgre yo fin bati, yo fin fè 3 4 djòb isit, fè tout kalte vye djòb isit, se pa nou tout ki edike nan peyi Ozetazini, an Kanada, an Frans. Se pa nou tout ki gen chans al lekòl. Gen fanm ayisyèn nou yo, jenn fanm, jenn gason nou yo, se vye djòb yo pa t ap janm fè an Ayiti, y ap fè isit. Gen ladan yo, ou wè ka rich pou achte manje nan makèt la, se sa y ap pouse nan fredi, nan van, nan lapli, nan nèj. Gen ladan yo, se nan chanje daypè sou ti granmoun. Ok? Nan sa nou rele, yo rele yo CIA, etchetche, CIA, I mean CNA. Ok? Sa yo rele nursing home, kote yo mete granmoun, kote pitit yo pa ka pran swen yo ankò, yo voye yo al nan pans, se la yo mete yo, paske pitit yo pa ka, pitit yo ap travay, pitit yo pa ka voye je sou yo nan kay la lè yo kòmanse granmoun. Konbyen nou konnen se housekeeping, netwaye twalèt, kouvri kabann otèl. Ok? Gen twòp pou m ta lonmen, se taksi. Anpil nou menm wè k Ayiti k ap vòlò konsa, nou wè se pou nou voye madanm nou vin chita isit, nou menm pou n ap vòlò an Ayiti. E paske nou konnen nou p ap janm ka travay isit Ozetazini oubyen Kanada, an Frans. Menm si wè n ale nan peyi kote ki pale franse yo. Lè nou rive an Frans, franse nou pale a, se yon franse mawon li ye wi. Lè nou rive Kanada, pati franse a, angle a menm se pa pale. Se yon franse mawon. Ou pa lè Ayisyen ap pale franse, ou pa menm konprann sa l ap di a. Ou pa janm konprann Ayisyen, angle a menm se pi rèd. Ou pa jamè konprann Ayisyen lè l ap pale franse. E pa yon jwèt li ye, pa al pale pou lè y ap pale devan pèp la. Ou pa wè depi yo kòmanse di de ti mo an kreyòl devan pèp la ayisyen, lè y ap fè, lè y ap radote devan yon mikwo, rès pawòl la se nan franse y ap di l. Lè fini nan yon bout papye ankò wi, yo pa menm ka kenbe l nan tèt yo non. Nou pa wè nou fini, nou pa gen okenn akademi edikasyon. Lè fini, dayè akademi edikasyon an, lè w ale ou aprann, se yon basic ou aprann. Se entèlijan w ki pou devlope e tout sa w sipoze konnen. Lè fini, fò w gen yon fiziko pwodui pou w ap fè esperyans ou pou w vin bon ladan l. Nou detri pèp la nan tout fòm, nan tout fason. Kote gwoup avoka nou kreye pou nou rele Muscadin nan lajistis k ap asasine pitit moun, grate tè mete yo, k al antre nan lopital, k ap pral asasine moun ke li gen dosye sou yo? Konbyen nou menm? Ki gouvènman ki t ap asèpte yon bagay konsa? Richemond, tout lèt nèt, ni avoka k ap la, ni jij k ap lage moun pou tè, nou konnen tout sa Vitelòm di. Ti moun, ti mesye yo pa bay manti, yo bay verite. Nou konnen kisa Ti Lapli di. Se Izo k prèske pa pale. Kòm Izo se yon ti jèn ki fenk vini, Anèl, tout nèt, nou konnen sa k ap pase nan peyi a. Sa vle di nou toujou di y ap voye touye. Non, yo pa gen okenn y ap voye touye nou. Nou bezwen vin radote devan yon mikwo, lè fini pou yo rele nou vin pran yon anvlòp, lè fini nou fèmen dyòl nou. Konbyen nou menm ki make sure ke nou mete yon sanksyon sou jounalis sa yo k ap detri pèp la nan bay mantò poutèt fich gaz, nan bay mantò poutèt rès cheeseburger anbasad ameriken k ap bay. Kisa ki cheeseburger a? Cheeseburger sa rele junk food. Cheeseburger se fatra. Pèsonn moun pa sipoze manje cheeseburger. Nou konnen se tou vye fat yo, vye grès yo yo mete ansanm, yo vin fè l fon vyann, kounye a yo rele l cheeseburger. Pizza se bagay fatra. Ok? Soda, bagay gazez n ap bwè a, se pi gwo krim li ye nan imanite. Bagay sa yo pa liks, fwomaj se bagay ki pa bon pou moun, l ap ba w kolestewòl, sa nou rele fwomaj, nou konn se yon bagay ki liks li ye a. Bay moun tèt yo, pèp ayisyen. Hey Mo, how you doing? All right. That's it. That was fast. There we go. You already signed in, so That's the time. 2:04. Two, yeah, 2:04. Yeah, you are out. All good. Yeah, I can Thank you so much. Thank you for your time. Thank you very much. It was very nice meeting you. All right, take care, Lisa. Thank you. Why are you here? No vacation today? Child, you know better than that. Vacation for me, it's tough. It's tough. And I don't, one day, 2 days more is okay. But as for vacation, I wanna get out of here. Yeah. Vacation wise, I wanna be in an island somewhere, my friend. Yeah, that's called vacation. Yeah. Get a nice cigar. Fully loaded. You get the message. Oh, you Mo, too, Lisa. If I don't see you, brother, have a good weekend, okay? You too. Happy holidays. Bye-bye. Anyway, mwen nan travay. Paske mwen menm, jan de travay mwen fè, se kwè mwen ki bòs tèt mwen. E sa ki fè lè w al lekòl, ou gen anpil avantaj ou jwenn nan peyi isit. E lè fini, lè w fè respè w tou, ou fè travay ou. Paske ou pa fè travay la pou kòb la w ap touche a. Non, se yon diyite ou genyen, ou gen yon otantik, ou gen yon etik lakay ou, se pa bon tankou nou menm lè nou Ayiti. Nou di siyen pou nou, nou vini siyen n ale, n ap tann chèk chak mwa. Ok? Tèlman m gen pawòl pou m ta mete pou nou, men videyo a m pa vle fè l plis ke inèdtan. Si nou vle, n a tande l pa ti mòso, ti mòso, pataje li. Men nou se yon peyi ki lanvè landwat, ki tèt anba, paske se moun ki fè peyi, se paske moun ki nan peyi an, yo pa moun. Yo pa ka kominike avèk kolon ewopeyen yo, yo pa ka kominike ni kolon ki pale franse menm, ki yo menm yo di se franse yo pale a. Menm si nou menm ki pale franse a, nou pa ka pale avèk kolon. Ki dwa yon anbasad pou l ap mete, pou l ap foure bouch li, dyòl li nan enjerans politik entèn yon peyi? Anben, èske se pa sa k ap fèt ann Ayiti? Polis trèt konze koranpi sa nou genyen an, se pa pou nou. Ti bout lame a, Martelly, mwen nou tout ap lonje dwèt sou Martelly sèlman. Se pa Martelly sèlman ki kraze peyi a, se nou tout nèt. Ok? Ki, nou tèlman moun ki di k al lekòl yo fè krim, nou pa respekte tèt nou, yo te di nou ba nou vakabon, ba nou moun ki pa konnen. Ok? Bon, dayè, genlè, Martelly yon ti jan pi entèlijan ke Madanm Maniga. Madanm Maniga pi danje ke Martelly. Ok? Se pa yon jwèt li ye. Se pa yon jwèt li ye. Se yon peyi k ap depafini. Ou wè Ayiti rive kote li la. Se pa yon bagay ki kòmanse jodi a, non. Si nou pa pran men nou, nou pa pran responsablite nou, n ap disparèt. Se pa premye nasyon non ki konn disparèt. E sitou kounye a yo wè, nou wè yo oto-kidnape nou. Lè w wè yo, bon, dayè, ki lwa nou kreye pou tout nèg ki ap rele tèt yo nan gouvènman peyi a? Dayè, pa gen nou youn ki gen madanm nou, fanmi nou, pitit nou an Ayiti. E sa fè timoun an Ayiti, depi sou Divalye, pa janm fini ale lekòl yo. Paske Divalye pa t renmen moun ki edike. Moun ki te edike, ki te konn fè kou pou timoun nou yo lekòl. Yo, Divalye te fè yo egzile. Se depi lè sa peyi sa kòmanse fini. Nou wè Divalye te pran pòz ap prale nan pwovens, ap tire chik nan pye moun. Divalye pran pòz doktè li. Se si, se Ozetazini ki te prepare l. Ok? Apre lè l wè li vin vire kou a sou yo, kounye a li kreye makout. Makout, se e toujou pati Ozetazini. Tout dega k ap fèt yo, se anbasad yo ki kreye yo. E ti anbasad, yo pa janm voye yon anbasad ki gen karyè. Yo pa janm voye yon anbasad an Ayiti ki respekte, ki moun. Ou pa wè se bagay masisi y ap pwomote? Ou pa wè se nan krèy yo ye avèk nou? Yo nan machin diplomat, y ap kouche a ti gason nou yo, ti medam nou yo. Ou pa wè se avèk sandal y al kontra prezidan nou yo. Yo pa gen respè pou nou. Ou pa wè Dominiken ap fè lwa pou nou, Abinader, Arab ap fè lwa pou nou. Ou wè jan nou parèt lèd. Ou pa wè Ti Claude se sèlman avèk Abinader li ka ranse, ou janm wè l ka pale de mèt li yo. Bay moun tèt yo. Sispann. Pase nou tèlman pa respekte tèt nou. Ok? Nou tèlman pa respekte tèt nou, madanm nou ap viv, tout ras nou yo, menm chyen lakay nou ap viv aleksteryè peyi a, sou do mwen menm k ap peye taks, sou do lòt Ayisyen avèk lòt nasyon k ap viv nan peyi a k ap peye taks, sou do nou, kounye a nou menm, n ap vòlò ann Ayiti. Dènye kesyon m gen pou nou, pou avoka sa yo, prepare nou pase Ayiti pa ka soufri ankò. E konstitisyon peyi a, batistè peyi a pral pran plas li. Egregò peyi a ki nwa e wouj pral pran plas li. Amonri peyi a ki de lyon avèk on mal, on femèl, avèk on poul nan mitan l, m pa konn si se on, pase dapre rechèch mwen, mwen se on rechèchè, e mwen se on otantik aborijèn pitit lemond, pitit peyi a, se pa pitit Ayiti sèlman m ye. Pase orijin pitit peyi a ap viv nan tout planèt la. Prepare nou, pa gen deba nan sa. Prepare nou pou pral gen radyo, medya pou peyi a menm, espesyalman pou peyi a. Se pa machann mikwo sa yo. Tout machann mikwo prive sa yo k ap fè travay sal pou entènasyonal la, pou viza, pou pitit yo ka rete aleksteryè, tout fo gouvènman, tout fo politichyen vakabòn, vakabon, e k ap ranse sou do peyi sa ki rele Ayiti an, prepare nou. Nenpòt moun ke pèp la chwazi ki pou kòmanse ale ede nou netwaye Ayiti, pa gen deba nan sa. Ok? E kesyon mwen gen pou nou, prepare nou pou konstitisyon sa pral amande pou tout nasyon respekte Ayiti. Konbyen nan nou ki konnen se Ayiti ki premye pèp ki bay lemond libète? Ni pou relijyon, ni pou nenpòt sa kwayans moun nan genyen an, ni pou kilti, maryaj, moralite. Li konstitisyon sa. Menm si m pa konnen si kolon yo mete bagay ladan ki pa ta sipoze ye, li fè w konnen kisa ki yon vrèman Ayisyen, kisa yon papa, yon manman reprezante, kisa maryaj reprezante, kijan pou peyi a dirije pa gouvènè, kisa non peyi an, kòman l ekri, Ayiti pa yon repiblik, Ayiti se yon anpi, pou nou chèche konnen kòman pou nou pran responsablite nou nan kominote la, tout nan konstitisyon an. E lè konstitisyon sa a te fèt, nou pa t gen tout pèp sa a sou tè a. Paske m di nou, nenpòt pitit ayisyen, depi w te orijin ayisyen ki fèt nan lemond antye, ou se ayisyen. E ou sipoze fyè dèske w se ayisyen, e ou se yon ayisyen otantik. Ke nou tande Afrika jodi a, ke nou tande tout lòt peyi nan lemond, m panse nou pi gran pase ansyen Kemet. E sispann di Desalin se yon Afriken. Desalin pa Afriken. Afriken pa sinifi pèp yon moun. Nou se endijèn, aborijèn nan planèt la, nenpòt kote nou fèt. Se kolon yo ki toujou gen non pou nou, kolon yo k ap kreye non. An nou onè, respekte tèt nou, zansèt nou yo, an nou pran reskonsablite nou, paske Kanada, nou menm pèp sa a n ap rele pèp nwa, se nou menm ki moutre kolon yo modèn jenerasyon sa yo, ki se timoun nou, se nou k moutre yo benyen, se nou k edike yo, se nou menm ki fè peyi a ba yo, se nou k fè tren, se nou menm ki fè tout bagay. Sitou nan Kanada, lè Divalye, kolon sa a t ap kouri dèyè pwofesè nou yo, vrèman pwofesè nou yo, sonje te gen yon gwoup etidyan ki te ale ann Ayiti, ki te sa n ap rele opozisyon an, ki te anfas Divalye. Oke? Sonje, Alman yo ki te ann Ayiti, gade Arab sa yo ki nan peyi an, fòk nou konn kote yo soti, k ap rele tèt yo milato, pa gen moun ki milato. Moun nou rele milato, se yon ensilt li ye, se lè yon moun je vèt, je vè, ki gen pi blanch blanch po l blanch, ki pa gen melanin nan po li, ki pa gen melanin nan cheve li, ki fè pitit avèk moun n ap rele nègrès, oubyen fè pitit avèk yon aborijèn, gason m ap rele l nwa, oubyen yon fanm nwa. Men se pa arab sa yo. Dakò? Nou pran responsablite nou. E jenn fanm, jenn gason pran responsablite nou. Sispann vann tèt nou, vann nanm nou pou viza, vann nanm nou pou ti plas djòb. Pandan n ap di djòb la, konbyen avoka sa yo ki konnen pou yon jenn fanm, jenn gason jwenn yon ti djòb an Ayiti, se pou l kouche avèk patwon an. Menm si se yon nèg gwo pans, gwo nen, yon nèg ki pa sanble avèk demwazèl la oubyen avèk jenn gason an. Nou tèlman rive ba, menm gason parèy nou, nou kouche kounye a. Ok? Bagay ki te konn fèt nan esklavaj, bagay ki te konn fèt nan koloni an, menm gason parèy nou, nou vyole kounye a pou nou ba yo yon ti djòb, pou nou ba yo bous pou y al etidye, pou nou ba yo viza. Èske n konnen ki valè dega Ti Claude fè nan diplomasi ayisyèn nan? Èske nou konnen lontan sou Christophe, jan de diplomasi nou te konn genyen nan tout planèt la? Nou te toujou gen diplomasi depi sou, depi nou konnen Toussaint se yon diplomat li ye. Depi sou koloni Toussaint lè l t ap dirije pou Frans, kounye a nou vin anpi sou Dessalines, nou te toujou gen diplomasi avèk tout zansèt nou yo nan lemond antye. Èske n konnen Louisiana, tè Louisiana isit nan Lamerik, se pou nou li ye? E Napoléon ki te pran l, li bay li avèk Jefferson pou 5 kòb. Èske n konnen King James ki nan Bible a, ki nan Bib la, se yon nèg nwa? E m ta swete nou pa chita nan bouda ale kontinye adore Jezi sa a ki pa t egziste. Non li te rele Joshua ben Joseph, ki te yon nèg, ki te gen pitit, ki te gen madanm, ki te konn pipi, ki te konn fè tout sa l te konn fè tankou tout moun, ki te vin sou tè a tankou mwen menm ak ou pou l vin fè eksperyans, pou l grandi espirityèlman. Dènye kote li te ale se ansyen Kemit, li te ale aprann majik, wanga, kwantom, ezoterik, fizik. Ok? Apre sa, lòt vwayaj li se te India. Bye, Ann. Happy Easter. Thank you, brother, for the That's chocolate. technically a reindeer, but That's a good chocolate. Pretend it's is a a bunny. Rabbit. Yeah. Thank you. That's peanut butter. I don't know if you're allergic. No, I'm not allergic. I'm very thankful. I'm not allergic to anything. Me too. Say hi to Marie, okay? Will do. You too. Have a good weekend, honey. All right, thank you. So, èske nou konn sa? Èske nou konnen ti jèn fanm nou yo? I mean, pandan nou poko fini avè bagay Jezi a. Èske nou konnen dènye vwayaj li, se te nan India? Lè nou di India, tout se pakèt moun nwa, se nou menm. Tout peyi a, se nou menm. M di w nwa pou nou konprann, se nou menm moun nwa sèlman ki te sou planèt la. Lòt jenerasyon sa yo vini aprè, m ap aprann te gon bagay ki rele Ice Age. Ice Age yo, moun yo pèdi koulè yo, yo vin pèdi texture cheve yo. Kounye a, nen yo vin long, cheve yo vin kalalou, koulè yo vin blanch. E sa m ap aprann, m ap aprann se yon menm moun nwa sa yo ankò ki vin pèdi koulè yo. Jiska mentnan, m ap fè rechèch toujou. Èske nou konnen dènye vwayaj li se kote an Frans, kote ki rele Nòt an Frans la? Se la li te viv e la li te fè dènye vi l. Dakò? Ki pa t renmen moun, k ap fè moun enjistis. Lè Women yo t ap chaje moun pou taks, lè Women yo t ap detwi moun, fè moun mal, krisifye moun sou pye bwa. Lè w tande afè krisifikasyon, se Women yo ki te konn sakrifye moun. Jan w wè isit Ozetazini, yo te konn pran nèg nwa nou yo, yo pann yo sou pye bwa. Se konsa yo te konn fè an Wòm, an Itali. Se konsa yo te konn fè bagay sa. Yo rayi w, yo pa renmen w, yo te pini w, yo pran w, yo kwoke w nan yon pye bwa, yo klouwe w. Se konsa. Ok? So, m te vle fè ti bout ti rale sa sou sa tou, paske gen twòp deriv nan kominote ayisyen an. Dayè nou pa gen yon kominote. Tout moun fè sa yo vle, tout moun di sa yo vle, pa gen moun ki respekte, pa gen Ayisyen ki gen etik lakay yo ankò, pa gen Ayisyen ki respekte. Ki moun ki bay yon repons avèk Dominiken, Siryen, Lebanè, Arab sa a ki pèmèt li sou tè Ayiti ankò, ki di Ayisyen ki gen paspò ayisyen, menm mwen k ap viv aleksteryè peyi a, paske mwen se yon otantik, mwen se yon patriyòt, mwen se yon revolisyonè, mwen pa chanje paspò m. Paske mwen gen dwa nan nenpòt peyi sou planèt la. M pa chanje paspò m. Konbyen nou menm ki kanpe? Konbyen, ki avoka k pral reponn avèk Abinader la? Eksepte Ti Claude, yo pran Ti Claude, kounye a yo foure l nan soulye li, li pa ka pale ankò. Paske Ti Claude se travay mèt li l t ap fè. Kounye a, si Ti Claude li pa t vin bezwen, li pa t trayi Ayiti kòm se yon trayizon li ye. Li pa t al foure bouch li, li antre nan CARICOM, kounye a, li dakò avèk tout sa Ariel Henry t ap fè yo. Kounye a, li t ap gentan reponn Abinader. Abinader ki fè nou konnen, pa gon Ayisyen, si w pa gen paspò citizen ameriken, ou pa ka antre Sendomeng. Kote nou? Kòman fè nou pa reponn avèk Abinader? Bann zonbi k ap ouvè gòj nou, k ap pale tenten devan yon mikwo toutan, k ap rele tèt nou gwo avoka. Nou pa moun. Kilè n ap moun? Nou pa gen konsyans. Kilè n ap fè sa? Kilè n ap mande jistis Moïse sipoze fèt an Ayiti? Kilè n ap mande pa gen apre prezidan Jovenel Moïse, pèsonn malandren pa soti aleksteryè peyi a vin fè zak konsa an Ayiti ankò? Kilè n ap fè l? Kilè n ap kanpe sou kòn yon gason, sou kòn Poutine? Kounye a, men de twa jèn gason tou nan Alkabolann kòmanse reveye. Kilè n ap fè l? Kilè jèn ti mesye yo ki nan lari a k ap goumen pou 1000 goud, k ap rele tèt yo militan tankou avoka yo, nou konnen se pa militan vre yo ye. Nou konnen ke se dèyè 1000 goud yo ye pou y al bay pitit yo a madanm yo manje. Ni fanm yo, ni gason yo. Kilè nou konnen kisa imen, human being, sa nou rele valè imen, vi yo, kòman pou yo viv, kòman yo sipoze viv byen sou tè a. Kilè? Kilè n ap fè yo konn valè yo, kisa yo ye, se yon pèp ki entèlijan yo ye. Kilè n ap sispann ranse avèk pèsonalite pitit ayisyen sa ki pa vann peyi a, sa ki pa detwi peyi a? Kilè n ap fè ti jèn nou yo konn sa? Valè yo, fè yo konn valè yo. Kilè n ap gon korikilòm pou Ayiti, edikasyon pou Ayiti, tout liv akademi ayisyen sipoze fèt an Ayiti. Sa nou fout itil. Apre sa k te vini nan, apre asasina anpayè la, apre sa k te vini, e petèt nan 80 ane pase. Paske Ayiti pa t nan eta ba sa a, non. Nou te gen moun nan peyi a. Kounye a nou tout ap rele tèt nou, nou gen doktora. Mande m kòman nou fè gen doktora isit, paske se pa yon bagay ki fasil. Nou vin achte diplòm isit, nou di nou gen doktora. Kounye a radote nan tèt moun, bay moun tèt fè mal. Èske nou konnen nan konstitisyon nou pa sipoze gen depite, nou pa sipoze gen senatè? Se Pétion avèk Christophe ki vini avèk malpwòpte sa. Paske se bagay kolon yo li ye. Ayiti dirije pa governor. Se pa yon rans li ye. Ok? Fòk deriv sa fini. Kiyès nan nou ki denonse lè Siryen Lebanese yo voye boule mache ayisyen yo, voye boule ti biznis yo, e yo menm ki pou toujou anba? Kilè nou n ap denonse sa? Kilè nou n ap denonse avèk pil chinwa sa yo m ap gade an Ayiti la? Kounye a ki konsèy Ayiti se pou yo li ye, tout moun bezwen vyole manman nou Ayiti. Men m ap tann nou. Kilè n ap denonse fo manbo, fo houngan sa yo pou di se fini? Tout moun antre nan badji yo. Tout moun al travay latè. Al aprann devlope savon pou moun lave, al aprann devlope papye twalèt, al aprann devlope tout besik sa w konnen lemonn bezwen pou yo sèvi. Nou toujou gon egzanp n ap pran nan men blan an. Blan an pa fè anyen kounye a. Blan an pa te fè anyen. Paske pa gen faktori nan peyi Ozetazini. Tout sa w wè moun konn ap sèvi isit, tout se an Chin kounye a yo voye achte yo. E sa fè Ozetazini nan dèt jiskaske nan tout tou kò yo, paske yo pa pwodui anyen. Tout sa k fèt, se Ozetazini. Se aleksteryè peyi a. Sispann. Konbyen nou menm ki konnen konbyen bato etranje ka pral preche pwason nou yo sou lanmè a? Kòman fè nou pa ka prepare sa pou nou preche pwason pou nou bay tout pèp la manje? Anyway, m ap kanpe la. M sonje, m panse ke m pale a tout klas yo, tout sosyal yo. Bon, m panse nou reveye. Bon, nou menm k ap aprann konnen, respekte koulè po sa nou genyen an, sispann bay, si lanati, se nou menm ki chwazi nan ki nasyon n ap fèt, nan ki lanati n ap fèt, ki koulè n ap pran, ki cheve n ap pran. Respekte, onore koulè nou, cheve nou pou sa nou ye. Paske se nou menm ki renkane, ki chwazi koulè kilti nou, koulè paran nou, koulè kote n ap fèt. Ok, se nou ki chwazi. Dayè kounye a, nou te konn nan yon liv, yo di nou la race rouge, la race noire et la race blanche. Gen plis ras pase sa, e pa ras moun sa yo sèlman. O, m kwè nou gen la ras jòn tou. Bay moun lapè, yo gen yon sèl ras ki soti nan yon sèl jenerasyon ki rele nou menm pèp nwa. Anyway, se sa m te pote pou nou. M ta swete nou pran konsyans. Tande ti videyo sa a, m t ap fè l 10 minit, m di l pa ase. Paske m tèlman gen bagay pou m ta di nou. Ok? Men m gon lè pou m fè yon pati 2 nan videyo sa pou m tou. Petèt yon jou n a pran konsyans pou nou travay pou Ayiti, pou nou travay pou peyi a. Si nou pa vle travay pou Ayiti, vin fè taksi nan peyi yo etranje yo. Vin fè Uber. Vin lave veso. Kòm kounye a se machin yo ki lave veso yo. Vin netwaye bouda ti granmoun isit. Ok? Konbyen nou menm ki konnen tout lajan kidnapin sa yo ti mesye yo ap fè a, se nan bank Sendomeng li pase l antre vin nan òganizasyon Ozetazini yo? Èske nou konn sa? Paske ti mesye sa yo, nou wè ka yon sapat nan pye yo a. Se yon biznis byen òganize li ye. Se pa yo menm nan ki gen biznis kidnapin an. Se politisyen yo, se jij yo, se avoka yo, e se anbasad yo, se misyonè yo, se tout etranje ki anndan peyi a, se yo menm. Biznis, se sektè, moun, se Arab, Siryen, Lebanese yo, biznis kidnapin nan, se pou yo li ye, se pa pou ti mesye yo li ye. Paske yo menm biznis zam nan, biznis bal la, nou pa fè bagay sa yo. Se isit yo soti. Sa vle di fò zam yo vann. Isit se, nou wè y ap touye moun toutan, fè krim nan lekòl, nan òganizasyon, nan lopital. Isit toutan, yo pa, toutan y ap pran pòz pou yo pase lwa, pou yo kontwole bagay zam sa, yo pa janm ka fè l, paske se pi gwo biznis li te ka ye. Yo p ap chanje sa. Enben, kounye a, yo voye zam sa yo bay touye timoun nou yo nan Latin America, ok, Afrika, Alkaboulann ki rele Afrika, Ayiti, kounye a se sa li ye. Ok? An nou di tout mèsi avèk, depi sou Duvalier rive sou Aristide, paske peyi a pa t ko nan eta l ye la, sou lòt moun ki te pase avan yo. Yo tout fè krim nan peyi an, men peyi a pa t konsa. Anyway, se sa m te pote pou nou nan jodi 29 2000, jodi a 29 mas, ki se premye ane nou, se premye mwa nan ane a. E nou menm k ap selebre bagay Pak nou an, degaje nou, bòn chans, pa gen okenn Jezi ki te mouri pou nou. Li pa t vini pou l sove pèsonn non. Li te vini pou l te grandi espirityèlman. Ok? Ale fout chache travay nou fè, ale bati Ayiti, al prepare Ayiti. Si nou pa ka fè sa, tout fèmen dyòl nou k ap rele tèt nou, nou se fanm vanyan, nou se gason vanyan, nou gen tèt, nou gen espri peyi a nan men nou. Non. Espri pa konn rete kote sal konsa. Ayiti twò sal. Ayiti gen moun ki pa gen konsyans ladan yo twòp. Pèsonn espri pa an Ayiti. Espri pa rete kote ki sadik konsa. Se vye bagay egregò pa nou n ap jere. That's it, honey. Have a good weekend. You too. I'll see you next week. They should be finished up in a little bit. If something you need me, just call me. I'll give you a call. Yeah. Bye. Thanks. Yeah, you're welcome. Okay? Anyway, se sa m te pote pou nou. M pa kwè m gen plis m te ka di. Oh, konbyen nou menm ki konnen timoun yo pa janm al lekòl pou tout ane a, men depi egzamen pral fèt, e yo tout pase. Pase egzamen al jwenn yo nan telefòn. Lè fini yo kouche avèk pwofesè maklouklou sa yo. Ok? Yo kouche avè yo pou yo ka fè yo pase. Ha! Konbyen nou menm ki konn sa? Konbyen nou menm ki konnen Nesly Maniga sa ki depatman edikasyon sa? Ki sa l konnen nan tout lekòl, ti lekòl bòlèt sa yo ki nan tout kote kwen nan Pòtoprens? Konbyen nou menm ki konnen se Angletè ki ba l djòb sa? Ki sa nou konnen ki Angletè? England, Spain. Ok, ansyen koloni an. Ki sa ki bon yo ka pote ba nou? Deja yo deja konnen nou se yon pèp ki entèlijan. Si yo ba nou yon edikasyon ki ka ede nou. Dayè edikasyon, se pa yon edikasyon ki bon. Li menm isit Ozetazini, edikasyon an pa bon. Men yo at least, yo bay yon basic. Si timoun nan use entèlijan la, se li ka vin yon bagay, li ka kreye yon bagay, li ka kreye pwodui, li ka kreye yon seri de bagay. Li ka vin yon bagay. Menm jan an Chin, tout bagay. Sa vle di, an Chin, edikasyon an Chin pi fò ke isit Ozetazini. Paske yo pa p jwe avèk edikasyon. Lè fini nou nan, nou nan twazyèm dimansyon. Edikasyon nou konnen sèlman nan twazyèm dimansyon. Nou pa ka panse plis ke 5 dimansyon oubyen menm rive menm 5 pa al pale pou 7. Sa vle di tèlman nou gen bagay pou nou aprann, nou poko vrèman ka touche vrèman teknoloji an. Nou pa konn kisa sa n ap rele vodou a. Vodou pa yon relijyon. Ok. Sa nou rele spirityalite, quantum physics, science, alchemy. Ah, tèlman gen non. Anyway, m ap kanpe la. Mwen renmen Ayiti, mwen renmen zansèt mwen yo. Mwen di nou, mwen renmen nou pou jamè. Ayiti p ap peri. Ayiti ap soti byen la. Desalin kanpe rèd. Zansèt nou yo kanpe rèd. So, se fini, se dènye derespektan ki pou fèt an Ayiti apre asasina Jovenel Moïse. Se fini. Tout moun k ap kontinye fè manman nou Ayiti mal, kontinye fè l mal, n ap peye sa jiska 10 jenerasyon. E yo tout gen pou yo renkane an Ayiti pou yo peye pou tout krim nou fè Ayiti. Ni fanm, ni gason, ni sa k melanje, ni sa k pa melanje, ni sa k kache an Ayiti, voye poul ras yo, menm chen lakay yo vin chita Ozetazini, ki k ap piye manmèl la, k ap vòlò sou do Ayiti. Mwen menm, mwen menm nou fè m anpil mal, paske tout biznis mwen yo m fèmen yo poutèt nou menm. Tout moun k ap vann blakawout, tout moun k ap vann fo manje, fo medikaman, tout sa k pa bon se pou Ayiti li ye. Ou wè nou wè nou egziste toujou, nou pa konn sa k fè nou la toujou. Nou gon chans toujou. Dayè, depi ou wè tout gason, tout fanm ayisyen, yo tou gen yon mak nan ponyèt yo, sa se Falji an 80, Falji ki kreye vaksen kowona ansanm avèk Bill Gates, se li menm ki te ap fè eksperyans an Ayiti pou li t al eseye vaksen sa a, wè nou gen mak sa nan ponyèt nou an, se poutèt pou nou pa t ka fè pitit. Dakò? Se pa jodi a yo la pou detwi nou, men nou menm, nou tèlman zonbi, nou te ka gen yon ti konsyans tou piti wi, men relijyon fo manbo, fo houngan, malfektè, kriminèl, patante sa yo, yo fè nou vin pi zonbi apre tout fatra n ap manje, tout vye medikaman n ap pran, tout krim k ap fèt nan imanite, se nou menm k ap fè yo an Ayiti. Ni doktè yo pa pou nou. Paske sou Divalye, sou e Divalye ki vin a bay sa, sonje afè doktè, se moun milat, se moun po klè sèlman ki te ka pratike doktè, ki te ka pwofesè wi. E pa nan, e pa jodi a y ap detwi nou non. Men nou menm, nou menm nou pa ka wè sa. N ap viv sou konn, n ap viv lanfè landwat e tèt anba. E nou nan 21 syèk, e nou still nan nivo ke nou ye a. Si nou gade 40 ane de sa nan eta Sendomeng te ye, menm si Sendomeng aleksteryè yo ede yo devlope pou yo ka toupizi Ayiti, men yo gen detwa pitit peyi a, ki yo gen detwa dominiken ki melanje avèk nou, ki konsyans, ki di non, m p ap kite peyi a m al viv lòt kote pou m al anrichi lòt peyi moun, m ka devlope lakay mwen, m ka rete lakay mwen. Men nou menm nou poko nan nivo sa. Lè w wè nou pa ka pale pou Ayisyen an, tout vye politichyen n ap gade an Ayiti, yo tout dominiken an gen gouvènman nan gouvènman Ayiti a. Lè w wè y al Sendomeng, y al kouche ak ti medam yo, ti medam po klè yo, y al kouche avèk ti gason po klè yo, yo pa ka pale, yo vide yo yo. Sa fè lè n ap fè peyi, nou pa ka pran an Chin vin bati pou nou, pase an Chin, lè l bati kay biznis, lè l bati bilding gouvènman pou ou, yo mete kamera. Yo mete kamera anndan bilding sa yo, ou p ap konnen, ou p ap ka wè l. Yo mete spy kamera anndan bilding sa yo, sa vle di ke nenpòt sa w ap fè, w ap pale, yo ka tande tout sa w ap di a. E konnen nou pa konnen nan kisa nou pran la. E nou tout ap lonje drapo nou tankou zonbi Moyiz lan ap lonje drapo Lawousi. E Lawousi, have a good weekend Adam. Lawousi avèk Ozetazini p ap janm enemi. Lawousi avèk China p ap janm enemi. Yo bezwen de pisans sa yo pou yo kontinye kontwòl planèt la. Kite moun nan esklavaj. Ok? N ap kite sòt. Sa vle di, petèt yon jou, tout pale sa yo m ap fè yo, se pou yon lòt nasyon. Se pa pou nou menm ki la. Paske mantal nou kwit, mantal nou friz, se fini pou nou. Se fini. Ok? Lè w wè Ayisyen yo pa ka ouvè bèk yo pou yo kanpe devan kolon an. Se paske yo mete, e pa dosye yo mete sou yo. Pa gen, isit Ozetazini, kout gouvènman isit, se pi gwo drug dealer, wi. E pi gwo kriminèl yo, yo rikòde tout sa n ap di. Telefòn nou wè nou gen an Ayiti a, pa gen anyen n ap di ki pa rikòde. Nou pa menm bezwen voye imaj bay moun. Ozetazini konn tout sa k ap pase nan Pentagon an Ayiti. Yo gen antèn yo tout kote an Ayiti. Digicel. Vrèman kominikasyon nou te gen se te Teleko, enben yo fè Aristide a malandren parèy li yo, sa k te vini avan l yo, Lafontant yo, yo pran li, yo vann li ba yo. Kounye a, nan kisa nou pran la? Nou gen Teleko, nou gen Larisi, nou gen, I mean, Natcom, nou gen Digicel, e pa yon jwèt li ye. Pa gen anyen k ap pase an Ayiti la, si yo bezwen track li, yo p ap track li, paske se Chinese yo ki kontwole antèn yo pou yo. Èske se Ayisyen ki teknisyen yo? Non. Y ap bay Ayisyen ti djòb ki pi ba. Lè vini, Chinese sa yo nou wè an Ayiti a, yo peye yo, an Ameriken, wi, yo peye yo. Tout Chinwa k ap travay an Ayiti, tout etranje k ap travay an Ayiti, tout se Ameriken yo peye yo sou do Ayisyen. Men n ap di kòman fè polis nou an pa vòlò, yo pa nan kidnapin, kòman fè moun ki an chay polis la, lè fini e pa polis nou li ye tou. Sispann, n a kite enbesil. Ok? Mete espirityalite e konsyans mwen sou kote pou m pale avèk nou, petèt n a reveye. Men e pa konsa m ta sipoze pale. Have a good weekend! E pa konsa m ta sipoze pale. Men, m oblije, m wè bato a ap koule, bato a n ap disparèt, m oblije pale konsa. Yeah. Oblije pale konsa. Pase n ap dòmi twò lontan. Si nou pa parèt, n ap disparèt. Ok? M panse m p ap mete sou videyo ankò. M panse se sa. Rès la, l p ap gen PowerPoint ladan l pase l ap pran twòp tan. Kòmansman, m mete tout foto ti mesye yo, foto vakabon, vakabòn yo ki nan gouvènman an, tout mafya, tout malandren. M tèlman gen foto m ta mete, but m pa gen tan pou sa, pase l ap pran twòp plas nan konpitè m nan. M mete an kòmansman, rès la, l ap sèlman ap, w ap tande vwa m sèlman, men ou p ap wè imaj. Pou moun ki vle tande l, pou moun ki vle pataje l, si nou vle. Ok? Anyway, tout moun pase yon bon jounen. Avèk regrè, m ap gade pil moun ki nan rara k ap danse la, pil moun ki nan bagay vandredi sen, bagay Pak. Nou tout te ka met nou tèt nou ansanm, nou fè yon veso, nou fout malandren nan ki nan primati a deyò, nou fout tout malandren ki nan palè santi sa a deyò. Kounye la menm pou yon moun pran tèt peyi a, nève m, whatever moun pèp la mande a, pran tèt peyi a pou nou kò, pou nou kanpe rigòl san sa a k ap koule an Ayiti 24 sou 24 la. Mwen panse, mwen fini, m pa gen anyen ankò pou m di. Bye bye.